Twò boule, Black Mawson twò boule. Nou twò boule, Black Mawson twò boule. Tout moun yo cho, fanatik yo pi cho. Woy, woy, woy. Frote lide. Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti 1h10 rive 3h, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Frote lide. Bèl salitasyon pou nou tout. Se Godson Pierre ki nan mikwo an, epi Charilien Jeanvil. Nou ansanm avèk ou. E lòt kolaboratè yo ap vini, kolaboratris au fur et à mesure. Epi, donk, se vrèman yon kè kontan pou nou gen yo avèk nou jodi an, piske yè sa pa t posib akoz de sitiyasyon, yon sitiyasyon ki toujou rete difisil anpil katye kote zam ap tire, dapre dènye temwanyaj ke nou jwenn. Men n ap raple w ke Frote Lide se emisyon fowòm sa a ke nou pwopoze w tou lè jou. Nou lan studio, nou lan telefòn, nou sou divès rezo sosyal yo, tankou WhatsApp, Facebook ak Twitter. Frote Lide se yon emisyon denfòmasyon e dechanj, yon emisyon denfòmasyon e dopinyon. 1h15, 3h de lapremidi, 8h15, 10h du swa. Menm si lan jou sa yo, avèk jan sitiyasyon an prezante, nou genyen dot difizyon ke nou pwopoze w swivan jan pwogramasyon an balanse e swivan e jan donk konjonkti a evolye. Men nou anonse sa sou rezo sosyal yo, rete an lyen avèk nou pou konnen lòt difizyon ki genyen. Nou toujou an entèraksyon sou 28 15 73 85 e 48 72 79 13. Frote lide. Ann retounen sou sa k pase yè, piske jan w ap di l, Janvil, nou leve avèk yon nouvo premye minis. On nouvo premye minis, se mesye Alix Didier Fils-Aimé, on òm dafè. Enstalasyon an fèt yè, nou te di w sa nan debi emisyon an. Tout 9 manm CPT a te prezan, ikonpri Edgar Leblanc Fils, ki te fè pati moun ki pa t siyen rezolisyon ki nome Alix Didier Fils-Aimé premye minis. Te gen tou lyetnan jeneral lame a, Derby Guerrier, direktè jeneral AIPNH la, reprezantan kò diplomatik, manm sosyete sivil e moun nan sektè prive a. Men premye minis lan li pa t prezan, e premye minis sòtan, padon, Garry Conille, li pa t prezan. E nouvo premye minis la, Alix Didier Fils-Aimé, li, nou ka pe retni 2 pilye prensipal nan plan, nan diskou l. Li anonse ke l pral goumen kont ensekirite a, li pral wè si l ka òganize eleksyon tou nan peyi a, l pwomèt pou l travay ann amoni avèk 2 branch egzekitif la pou relanse ekonomi nasyonal la. Donk amoni, travay ann amoni avèk CPT a, sa retni atansyon n. Nou sonje lit ki te genyen ant Garry Conille e manm CPT yo. Ki kondwi nou kèlke pe la. Bon, se te otou, parèt-il, de yon afè de chanje gouvèneman, remaniman ministeryèl. Nou pa konnen ki sa k te gen de estratejik lan sa ki fè ke, bon, nou oblije viv kriz sa poutèt kesyon sa. Men de tout fason. Alix Didier Fils-Aimé ki lanse tou yon apèl a inite. Bon, jeneralman tout diskou yo toujou gen sa, men kanmenm, e nou retni sa de lesansyèl, li lanse yon apèl a linite pou reyisit tranzisyon an. Nou envite w koute Alix Didier Fils-Aimé. Je suis venu au service de la nation. Le pays connaît des moments extrêmement difficiles. Seul, nul ne pourra résoudre le problème de ce pays. Et je n'ai pas l'ambition de le faire seul. C'est ensemble, toutes les forces vives de la nation. Je vous invite à nous rejoindre et à penser Haïti. Je suis de ceux qui pensent que tous les Haïtiens aiment Haïti et veulent un lendemain meilleur pour leur pays. Aujourd'hui, vous allez avoir un interlocuteur, un collaborateur avec les portes ouvertes. Ceux qui me connaissent bien disent que j'ai une certaine humilité. Et je crois que l'humilité est le plus grand des cadeaux que Dieu puisse donner à quelqu'un, surtout quand il arrive au moment de servir son pays. Je suis là pour servir et je remercie tous ceux à la primature qui ont servi avant moi et qui servent toujours. Aujourd'hui, nous allons travailler ensemble. Nous n'allons pas travailler ensemble pour la primature. Nous n'allons pas travailler ensemble pour Alix Didier Fils-Aimé. Nous allons travailler ensemble pour les oubliés de ce pays. Je m'attelle à la tâche qui m'a été donnée par le CPT. À partir d'aujourd'hui, nous allons travailler jour et nuit pour chercher ensemble des solutions pour le pays. Nous allons avoir un CSPN tout de suite parce qu'il faut comprendre les événements du jour et comment apporter des solutions. Merci. Byen, sa se nouvo premye minis lan, Alix Didier Fils-Aimé. Men te espere ke li mezire byen defi ke l genyen devan l la, ki se defi yon peyi ki efondre pi plis ke jan l te ye il y a 6 mwa. Nou enimere deja kantite teren ke gang yo vale, epi donk nivo densekirite, de vyolans ki genyen nan peyi a, men tou lèzaspè sosyo, ekonomik, etsetera, ki reprezante yon defi imans. Li montre bòn dispozisyon, bòn dispozisyon pou l travay, bòn dispozisyon pou l kolabore avèk lòt tèt egzekitif la. Bon, mentnan se a swiv. A swiv, an menm tan, bon, ti eleman tou piti, nou te soulinye prezans Edgar Leblanc, men prezans sa, sètènman, a limaj, li gen yon sans, e sans li pou nou jodi a, se ke jiskaske l demanti sa, omwen li asime sa k ap fèt la kounye a, menm si l pa t siyen rezolisyon. Efektivman, dayè, prezidan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, Leslie Voltaire, li ensiste pou l di ke chwa sa, se yon chwa e konsanti de tout 9 manm CPT a. E li di ke Alix Didier Fils-Aimé, li di l ke pa gen tan pou yo pèdi la, se rapid pou l lanse l nan batay. Ann koute entèvansyon Leslie Voltaire, entèvansyon rezime. Nou pa rete anpil tan devan nou. Se koulye a pou korije sa k dwe korije pou nou pa pèdi tranzisyon sa a. Nous avons opté pour des changements au niveau du gouvernement sur la base de l'expérience des derniers mois. Il n'y a pas eu que des difficultés et des obstacles. Nous avons franchi des étapes importantes avec le Premier ministre Conille et je salue son courage et sa détermination. Nous avons jeté des bases intéressantes qui permettront au nouveau Premier ministre d'avancer avec les chantiers de la transition. Monsieur le Premier ministre Fils-Aimé, je veux avant toute chose vous féliciter pour avoir bénéficié de la confiance des membres du Conseil présidentiel de transition. Vos actions doivent s'inscrire dans une démarche inclusive qui permettra au pays de profiter de cette grande richesse que constitue ce réservoir de ressources humaines. Haïti, à ce carrefour, il ne faut jamais l'oublier, a besoin de tous ses enfants, des bons enfants. Les regards, Monsieur le Premier ministre, sont désormais portés sur vous. Étant donné que chaque changement à la tête du gouvernement produit un sursaut d'espérance, il faut dès maintenant considérer que le temps de grâce qui vous sera accordé sera réellement court. Point besoin de vous rappeler combien les attentes sont urgentes et nombreuses. Le temps n'est ni aux promesses, ni aux propagandes mensongères. Vous serez évalué par la population, je le prévois déjà, dans votre capacité à adresser méthodiquement et concrètement les problèmes quotidiens urgents des Haïtiens et des Haïtiennes. Cela demande de travailler étroitement avec le Conseil présidentiel de transition, avec les corps constitués de l'État, les organisations de la société civile, les syndicats, les organisations paysannes, les partis politiques, le secteur privé des affaires et la communauté internationale. Le Conseil présidentiel compte beaucoup sur vos capacités pour supporter ces efforts dans la recherche de la stabilité, de la paix sociale, en vue d'apaiser l'atmosphère pour la tenue d'élections crédibles et inclusives, indispensables au progrès économique et social du pays. Les conditions de sécurité doivent être établies sans délai pour la bonne organisation du référendum sur la réforme constitutionnelle et des élections d'ici la fin de l'année 2025. On ne peut pour aucune raison rater cette échéance. Voilà, c'était Leslie Voltaire, coordonnateur du Conseil présidentiel de la transition ki t ap salye antre an fonksyon nouvo PM lan e raple l defi ki ap tann li. Lan diskou sa, m note yon ton fèm, e klè, presi, men an menm tan tou yon sètèn elegans. Efektivman. Il a salué l'ancien gouvernement, le gouvernement sortant. Non sèlman sa, bon, li salye sakrifis ki fèt malgre tou, epi an menm tan li di ke li note ke te genyen des valeurs lan gouvènman k pase a. Bon, malerezman, eksperyans lan fini konsa, e sa k rete a, jan nou di, se 6 mwa ki fè fon. Sètadi ke pa gen anyen veritableman ki regle apa kèlke etap enstitisyonèl, ladan yo gen ki enkonplè, tankou fòmasyon CEP a. Donk ou gen trè pe de rezilta konkrè apre sa, e sa popilasyon an ap tann nan li menm, sètadi sekirite, posibilite pou deplase, pou l regle afè l, etsetera. Bagay sa yo, nou poko ladan yo ditou. Chantye a anpil. E menm kapab ajoute ke ti kal lespwa ki te parèt vè avril la, ebyen, espwa sa a li bwè lwil nèt. Kounye a, kòman rekreye konfyans e kòman bay popilasyon sa a espwa? Sa se gwo kesyon. Vwala. Frote lide! Nan Frote lide, stop! Enfòmasyon. Alter Radio. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Atansyon, danje inondasyon britsoukou nan plizyè depatman peyi Dayiti yo. Mitan mwa novanm 2024 la, gwo kè kase a ap ogmante pi rèd nan mitan popilasyon an ki pa wè okenn dispozisyon otorite yo pran pou met bout nan laterè gang ak zam yo ki parèt alèz nan asasinen, dechèpiye ak boule kay san gade dèyè, sitou nan zòn metwopoliten Pòtoprens lan ak nan depatman Latibonit lan. Lapolis Nasyonal Dayiti a, fòs lame Dayiti yo ak fòs miltinasyonal lan parèt pa montre yo gen repondong pou fè fas kare ak laterè gang ak zam yo lajounen kou lannwit nan plizyè katye zòn metwopoliten Pòtoprens lan ak nan depatman Latibonit lan. Popilasyon nan tout katye zòn metwopoliten Pòtoprens lan sou gwo biskèt ak tansyon akòz jan yo wè gang ak zam yo ap vanse nan gran katye Solino a nan Pòtoprens ki t ap fè rezistans depi lane 2023. Fanmi yo ki krenn gang ak zam yo pa anvayi yo pi plis toujou nan kontinye fè masak, boule, kraze, brize, kontinye ap leve kouri san yo pa konnen ki kote yo prale anba menas laterè gang ak zam yo. Pifò zam gang kriminèl yo ap sèvi pou simen laterè nan rejyon Karayib yo ni nan peyi Dayiti tou se nan leta Florid peyi Etazini yo soti. Se sa yon rapò ankèt sou trafik zam ki parèt nan jounal Miami Herald jedi 14 novanm 2024 la montre yon lòt fwa ankò. Nan yon kozman ak laprès jedi 14 novanm 2024 la, pwotektè sitwayen ak sitwayèn yo Renan Hédouville ki gen manda 7 lane li a bout 31 oktòb 2024 pase a deklare li voye jete desizyon konsèy prezidan pou tranzisyon an pran nan dat 13 novanm 2024 la pou lonmen majistra jij Jean Wilner Morin kòm nouvo pwotektè sitwayèn ak sitwayen yo nan peyi Dayiti. Epi rasanbleman plizyè òganizasyon dwa moun ki pot non Ansanm kont kòripsyon ansanm ak Platfòm òganizasyon ayisyen dwa moun yo mande Lakou dè kont nan yon lèt louvri yon ankèt pou fè limyè sou fason Renan Hédouville t ap dirije Ofis pwoteksyon sitwayèn ak sitwayen yo, OPC, ant 31 oktòb 2017 pou rive 31 oktòb 2024 la. Rete konekte sou AlterRadio, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini an. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è di swa, li pase tou a 10 è di swa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Alter Radio. Tous les jours, tout nouvèl sou tout spò. Alter Sport, jounal spò, Alter Radio, 106.1 FM, alterradio.org. Alter Radio 106.1, alterradio.org a l'heure de Alter Sport, se jounal dè spò nou ki pase a 6 è 30, 10 è 30 nan aswè, minui edmi, 4 è 30, 5 è 30 nan maten epi midi edmi. Salut à vous tous, chers amis sportifs de la capitale, des villes de province et de l'extérieur. Gran tit nan aktyalite spòtif la sou plan nasyonal. Football, Coupe du monde féminin U20, eliminatwa zòn Konkakaf, du 20 au 25 février 2025. Ayiti nan gwoup A ak Guyana, Antigua et Barbuda, Belize. Match yo pral dewoule Antigua et Barbuda. Futsal, huitième édition de la Coupe de la Ligue de Port-au-Prince, match dezyèm jounen yo repòte an rezon de sitiyasyon ki gen nan kapital lan. Aletranje, tenis, Masters de Turin, Alexander Zverev pral rankontre Fritz Taylor nan demi final. Basketball NBA, Cleveland ak Oklahoma City lidè a lès e a lwès devan Boston ak Golden State. Football, eliminatwa Coupe du Monde 2026 zòn Am Sud, onzyèm jounen, défaite de l'Argentine battue par le Paraguay 2-1, le Brésil tenu en échec par le Venezuela 1-1. Ce mardi, douzyèm jounen, Argentine-Pérou a 7 è PM, Brésil-Uruguay a 7 è 45 PM. Ligue des Nations de l'Europe, cinquième et avant-dernière journée ce samedi, groupe 3, Allemagne, Bosnie-Herzégovine, Pays-Bas, Hongrie a 2 è 45. Altersport, jounal spò Alter Radio. Li soti a 6 è 30 nan aswè, li pase tou a 10 è 30 aswè, a minui edmi, 4 è edmi di maten, 5 è edmi di maten, epi midi edmi. Altersport, tout nouvèl sou tout spò sou Alter Radio. 106.1 FM, alterradio.org. Alter Radio. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Vin asire w pou w pa nan tèt chaje. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Kèlkeswa laj ou w ap jwenn la swenyaj. Ak sèlman 1500 goud, w ap jwenn kat laswenyaj pandan 3 mwa ak yon kokennchenn sèvis. Lè w achte kat asirans la, konsiltasyon yo gratis, medikaman jenerik a gogo pou sèlman 150 goud, egzamen laboratwa 150 goud. Vin pran kat laswenyaj pa w la. Pou tout ijans ak enfòmasyon, rele nan 33 33 dash 33 33 32 74. Nou travay du lundi au vendredi, sòti 8 è nan maten pou rive 11 è, 3 è de lapremidi pou rive 5 è. N ap jwenn kat yo nan tout rezo Dash yo. Dash, le plus grand réseau privé de soins de santé en Haïti. Tèm e kondisyon aplikab. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Jèn yo ak fanm yo, nou pi plis nan peyi a. Men konbyen nan nou k ap jere zafè politik? Konbyen nan nou vyolans anpeche patisipe nan eleksyon? Matin elektoral Ayiti a fèt pou sispann bay kè kase. Jèn yo ak fanm yo mande transparans nan eleksyon. Nou menm jèn, nou nan batay kont eksklizyon nan zafè politik. Li lè li tan pou vyolans sou jèn yo ak fanm yo kaba. Nou vle yon anviwònman politik san vyolans. Jèn yo ak fanm yo vle patisipe nan direksyon politik peyi a nan nivo nasyonal kou lokal. Jèn yo ak fanm yo kanpe djanm nan batay pou bon jan demokrasi ann Ayiti. Yon mesaj jèn yo la, yon pwojè Gwoup Medya Altènatif, Proyecto Mundo MLAL, CISV ak Observatoire de la Jeune Haïtienne ap egzekite gras ak sipò lajan Fon Nasyonzini pou Konsolidasyon Lapè, PBF. Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl ap raple tout responsab lekòl piblik, paran, ansanm ak elèv yo, desizyon ministè a pran nan sa ki gen pou wè ak frè eskolè pou ane lekòl 2024 2025 lan. Konsa, pou premye ak dezyèm sik lekòl fondamantal, paran yo pa dwe peye yon goud. Se ministè Edikasyon Nasyonal k ap peye pou chak elèv nan direksyon lekòl sa yo. Pou twazyèm sik fondamantal ak segondè, kontribisyon an fikse 1500 goud pou chak paran peye. Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl mande tout responsab lekòl piblik respekte desizyon sa a. Tout responsab lekòl ki pa respekte desizyon sila ap tonbe anba sanksyon lalwa. Direktè depatmantal yo, enspektè yo dwe pran tout dispozisyon pou fè respekte desizyon sila a nan enterè paran yo ak nan enterè timoun yo. Nou genyen Mèt Madistin, Samuel Madistin, ki avè nou. M espere ke koneksyon an fèt. Mèt Madistin, n ap jis eseye, ou la? Wi, mwen la, wi. Ah, byenveni sou antèn Alter Radio, sou live avèk nou, sou 106.1, sou 106.1, un peu partout, sou tout platfòm yo. E mwen konnen Mèt Madistin nan Fondasyon Je Klere, prezidan Fondasyon Je Klere, ke w ap swiv de prè sitiyasyon an jodi a an nou poze yon kesyon trè laj, m pa konn si Janvil ap dakò avè m, si Ronald ki la tou ap dakò avè mwen. Ki eleman ki frape w pi plis lan epizòd sa a ke n ap viv la, epizòd sa a lan kriz long ke nou konnen an? Bon, eleman ki frape mwen, se jiska kèl pwen nou pa vrèman pran leson de dirijan yo pa pran leson de degre de gravite sitiyasyon de kriz n ap viv la, kote ou genyen de dirijan ki pa gen yon minimòm darmoni pou fè fas a yon sitiyasyon de kriz ke yo te ba yo pouvwa, remèt yo pouvwa pou yo vin rezoud, epi yo agrave sitiyasyon an. Sitiyasyon kriz politik la agrave, ou gade pou wè ke depi 1 mwa, menm konsèy dè minis pa t ka fèt, yo pa t ka reyini antre yo, se echanj de korespondans pa echanj de korespondans y ap aji. Pandan tan sa, gang yo, kriz sekiritè a ap ogmante, gang yo ap vale teren, ou pèdi plis komisarya pratikman pandan peryòd CPT Garry Conille ap dirije la ke petèt nan 2 dènye ane yo, nou pèdi gantye, nou pèdi gresye, nou pèdi kabarè, ou gade sa k ap pase Akayè, ou gade Solino, epi sa k ap pase, tout sa, epi dirijan yo, se goumen antre yo, yo pa gen konsyans de gravite sitiyasyon ke n ap viv la. Se sa k frape m. E ki sa k fè sa pi grav? Se konjonksyon de pwoblèm sekirite, pwoblèm imanitè, pwoblèm politik, pwoblèm ekonomik ki vin fè ke jodi a Ayiti se yon bonm. Wi, se yon bonm, men se konjonksyon, se agravasyon an, men se absans de konsyans politik, de degre de gravite sitiyasyon an, ke moun nou mete an plas pou rezoud pwoblèm yo, se sa ki frapan. Ou gen enpresyon ke dirijan yo, yo nan lòt planèt yo menm. Yo pa viv sa k ap viv la. Yo pa konsyan. Jodi a, depi CPT a mete an plas la, Palè Nasyonal disfonksyonèl, yo pa ka reyini la. Ministè de Lenteryè demenaje. Lakou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif demenaje. LULCC demenaje. Majorite enstitisyon ki genyen nan anviwònman Palè Nasyonal nan Channmas la demenaje, fèmen. Donk, se yon sitiyasyon sekiritè ki agrave. Men, ou wè, se pandan menm peryòd la, ou gade kriz migratwa nou genyen avèk la Repiblik Dominikèn, ki se yon sitiyasyon ekstrèmman grav. Men, pandan tan sa a, ou pa santi moun k ap dirije nou yo konsyan ke gon pwoblèm la a, e ou pa wè ki efò y ap fè pou yo atake a pwoblèm nan pou yo tante rezoud li. An nou eseye pran kesyon an pwen pa pwen, Mèt Madistin. Bon, ou gen 2 branch lan egzekitif la. Ann evalye jodi a, bon, Garry Conille ki te la, bon, gen de desizyon k pran pou mete l atè, gen yon lòt moun ki pou ranplase l, Didier Fils-Aimé. E kòman w evalye jan Garry Conille li menm li jere sitiyasyon an rive jiske la? Bon, Garry Conille se yon gran stipid pou mwen menm. Stipid dan le sans ke misye rive sou pouvwa 2 jan e l pèdi pouvwa a 2 fwa menm jan. Ou gade yon nèg kon Ariel ki pa t ap rezoud anyen, men l fè prèske 3 zan la. Men Garry te enposib pou l te fè 5 mwa sou pouvwa, tèlman l stipid. Alò, premyè fwa l te demisyone, fò nou raple sa, l te demisyone la premyè fwa sou Martelly. Wi, la premyè fwa, il a été contraint de partir. Ça n'a pas été une démission volontaire, il a été contraint de partir. Maintenant, et c'est la même chose aujourd'hui. Ce qui est arrivé, Garry Conille est un stupide. Sa m vle di, misye pa konn reyalite politik Ayiti a. Li pa konn sistèm politik la. Lè w genyen la constitution de 1987. qui installait à la tête de l'État une diarchie, c'est-à-dire un pouvoir à deux têtes, mais qui répond à une logique. La logique, c'est que le chef de l'État symbolise la stabilité de l'État et le Premier ministre se yon fizib li ye ki la pou sote nenpòt ki lè gen kriz, nenpòt ki lè gen blokaj, pou pèmèt ke chèf de Leta a kapab fè d'autres ouvertures vers la classe politique pour juguler les crises. Premyèman. Donk, dezyèmman, pou genyen sistèm nan fonksyone, ou gen yon doub lejitimite. Ou gen yon lejitimite de prezidan de la Repiblik la ki ta sipoze soti sou lansanm di teritwa nasyonal apati, donk yon lejitimite popilè. Men ou gen yon premye minis ki gen yon lejitimite ki soti nan chèf de leta e nan palman an. Donk li tire lejitimite pa l li menm de la conjonction de deux institutions, le président et le parlement. Men se pa sitiyasyon jodi a. Kòman? Se pa sitiyasyon jodi a. Ce qui n'est pas la situation aujourd'hui. Donk, an prensip, pa t dwe genyen premye minis jodi a, paske ou pa gen palman, e menm si w te genyen l, fò w te genyen mécanisme de résolution des conflits entre le chef de l'État, en tout cas, ce qui symbolise la plus haute autorité de l'État et le premier ministre qui n'en a pas. Men depi w nan sitiyasyon kote w gen blokaj, kote w gen kriz, ou gen entre le chef de l'État et le premier ministre, moun ki pou peye po kase a, se le premier ministre, se la fizib a sote. Donk, lè l rantre nan kriz ke l rantre a, pou de stipidite, l ap fè de jestikilasyon. Kòman w vle, pa egzanp, ke w gen yon chèf de gouvèneman ki di ke yon minis dè zafè etranjè, ki è le conseiller numéro 1 du chef de l'État en matière de politique étrangère, pou di ke chèf de Leta pa gen dwa konvoke l, li pa gen dwa resevwa l san ou menm, kote w te ka jwenn yon bagay konsa. Se de la stupidité. Donk, sa pa vle di, sa m ap di la a, ke konsèy la, prezidansyèl la bon non yo menm. Men la, kounye a, nou rete sou premye minis la li menm, sou Garry Conille. Ya, ya. Donk, bon, mwen di w, pou, donk, misye li menm, li gen yon konpòteman ki montre se yon nèg ki pa konn reyalite peyi a, ki pa konn istwa politik peyi a, e ki pa gen sajès politik ki nesesè, ki genyen pou te pèmèt ke l te kondwi peyi a, nèspa, vè la réussite de la transition. Yon bòn atitid, yon atitid kòrèk lan ka sa, se t ap kwa? Ebyen, il fallait chercher une harmonie avec le CPT. Pwogram w ap swiv la, se yon pwogram n ap repase. Lè Boniface ak Alexandre te avèk Gérard Latortue t ap jere yon tranzisyon. Se te l'harmonie entre les deux branches de l'exécutif. Yo konsyan gon bagay ki danjere la paske pa gen mekanis de rezolisyon de konfli. Nenpòt konfli ki gen antre yo, se tranzisyon an k ap peye l. Yo mete tèt yo ansanm dans l'harmonie pou yo kondwi e pou yo reyisi tranzisyon an. Donk, depi ou pa gen harmonie entre les deux branches de l'exécutif nan yon peryòd de tranzisyon kote mekanis de rezolisyon de konfli yo pa egziste, ou pa kreye yo, ebyen, ou p ap ka reyisi tranzisyon an. Donk, il fallait, li te dwe konprann sa, pou yo te jwenn yon mekanis. Ou kite, se anbasad etranjè yo k ap fè nèg yo chita ansanm pou yo pale, yo pa menm ka pale non. Ou wè? Donk apati de se moman, yo pa ka siyen yon arete ansanm. Nou wè yo lan seremoni, foto, y ap bay lanmen, chita menm kote, etsetera. Bon, anfen, nou te wè foto sa yo kanmenm. Ou wè foto sa yo, se pou la galeri kanmenm. E Mèt Madistin, e les erreurs du CPT, se vre yo pa gon yo pa gon ògàn sou tèt yo ki kap revoke yo menm jan yo revoke Garry Conille men yo fè erè tou nou konnen sa ou bon petèt nap wè sa avèw e èske sa kerèl sa pap frajilize yo plis? Wi wi plis ke des erreurs des fautes. Plis ke des erreurs se des fautes. Men jis avan nou rive ladan yo paske bon jan vi nou ti jan prese sou mwen men men se vre men e gen 2 eleman ki ekstrèmman enpòtan. Pa egzanp, Conille rele 3 moun nan CEP a, anfen, nan CPT a, ki non yo site nan koripsyon kòm des inculpés. E èske tèm sa a li kòrèk lan ka sa a? Se pa li ki rele yo des inculpés, yo se des inculpés. Ah, yo se des inculpés. Enben, di nou ki lè yon moun enkilpe, Mèt Madistin? Aprè wa tounen sou erè yo pou nou. Ah, men kite m eksplike w rapidman. Wi. Lè w nan yon pwosè penal, gen diferan etap nan yon pwosè penal. E l'individu qui est au centre du procès pénal, à chaque étape, li pran yon non, li gon yon jan yo rele l. Premyè etap pwosè penal la, se etap de lankèt preliminè. Lè sa a se yon enfraksyon k fèt oubyen yo sipoze k fèt, yo gon moun, yo gen de moun yo sipoze ki gen yon bagay, gen de soupson sou yo. Men yo poko gen okenn reyalite sou kesyon an. Moun sa a, yo rele l on sispè. Pa egzanp, se o nivo de la polis, se o nivo ULCC, se o nivo ladwàn, pa egzanp, y ap mennen dè ankèt sou de fwod, donk yo gen de moun, moun sa a se on sispè ke l ye. Kant moun k ap fè ankèt preliminè yo, Objektif yo se voye rapò bay komisè gouvènman an pou komisè gouvènman an analize si gen yon enfraksyon ki fèt pou l deklanche laksyon piblik oubyen pou l klase san swit dosye ke yo voye ba li a. Dès que le commissaire du gouvernement déclenche l'action publique, sispè a chanje de non. Li vin yon prevni. Se dezyèm konsèp nan dwa penal la ke endividi ki o sant pwosè penal la genyen. Li vin yon prevni. Mentnan, paske l'action publique est mise en branle, l'action publique est mise en mouvement contre l'individu, contre le suspect, li vin yon prevni. Men, kòman komisè gouvènman an mete l'action publique en mouvement? Li gen de jan l ka fè l. Sipoze ke sa moun nan fè a, se yon bagay ki gen yon pèn koreksyonèl, yon pèn ki pa twò grav, epi l kapab dirèkteman pot kesyon an devan tribinal koreksyonèl. Lè sa a, l fè yon sitasyon. Li voye moun nan koreksyonèl. Men si se yon bagay ki merite yon ankèt apwofondi, sètadi ke swa se paske se yon krim sa moun nan fè a, se yon bagay ki merite gen yon grav, yon grav sanksyon, sètadi yon pèn ki pi piti de 3 zan pa egzanp, fòk obligatwaman li mande yon apwofondisman de lankèt. Lè sa l ap sezi le cabinet d'instruction pa yon dokiman ke yo rele réquisitoire d'informé. Réquisitoire d'informé a, komisè a ka fè l de jan tou. Si li gen dwa gen fè enfraksyonèl la k rive, li pa konn non moun ki responsab yo. Li sezi kabinè denstriksyon an sur les faits. Yo rele sa saisine in rem du cabinet d'instruction. Li di jij denstriksyon an, men yon fè k rive la a, m pa konn ki moun ki fè l, men s on enfraksyon a la lwa penal, m mande w analize fè yo, chèche moun yo pou mwen, idantifye yo, voye yo ban mwen. Lè sa a, jij denstriksyon an sezi in rem, e se lè l jwenn moun yo, lè fè yo, analiz yo mennen l vè moun yo, se li k pral enkilpe moun yo. Dezyèm jan komisè gouvènman an ka sezi kabinè denstriksyon an, se sa yo rele yon sezin in personam. Lè sa a, li konn non moun li vle ankete sou yo yo, enfraksyon k fèt yo. Li di jij enstriksyon an nan rekizitwa l, men tèl moun, tèl moun, pou tèl enfraksyon ki fèt, m mande w apwofondi ankèt sa a pou mwen. Donk, li site moun yo nomeman dans son réquisitoire. Moun sa yo k site nan rekizitwa l la, depi dosye a rive nan kabinè denstriksyon, yo se des inculpés. Dès l'ouverture de l'information au cabinet d'instruction, ils sont des inculpés parce que non yo figure dans un réquisitoire, l'action publique est mise en mouvement contre yo. Jij la mande, komisè a mande pou yo ankete kont yo. À partir de ce moment. Dans le cas de 3 konseye sa yo, an fèt, se yon lòt enstitisyon, se ULCC. Non, ou gentan, ou wè sa, ou pa swiv mwen non. Etap ULCC a, yo te sispèk. Wi, se lè yo vin konfye l ak jij la. Lè kounye a yo rive nan kabinè denstriksyon an, yo vin enkilpe. Enkilpe. Bon, alò, sa se eklèsisman sou enkilpe a. Bon, n a retounen sou sa aprè. Pa egzanp, w ap gade nan envitasyon ke jij denstriksyon an voye ba yo, w ap wè jij denstriksyon an di, Cette démarche s'inscrit dans le cadre de l'information ouverte et poursuivie contre, li site non yo. Donk, sa vle di ke mo enkilpe a la, se pa yon mo politik, se yon mo teknik nòmal. Jiridik. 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 Sa vle di ke se moun, se de moun ki gen yon ankèt kriminèl k ap mennen sou yo nan kabinè denstriksyon. Se sa mo a vle di. E yon lòt ti eklèsisman, e jis avan n pase nan CPT a, e bò kote Conille, e Conille li menm, li di zak ke CPT a poze kont li la jodi a, se zak ilegal. Ilegal. Èske zak yo te nome l la te legal? Poukisa l pa di sa lè sa a? Premyèman. Dezyèmman, Dezyèmman, si Conille, pa egzanp mwen wè Conille, il est peut-être soit mal entouré, soit mal conseillé, oubyen stipid. Oubyen lè 2 alafwa. Yo di li gen gran avoka wi ki avè l. Bon dayè, lan kabinè l gen gran avoka. Kite m eksplike w sa m vle di. Pa egzanp mwen wè lèt ke l voye bay direktè près nasyonal la, li di desizyon bay pran lan ilegal. Men le directeur de presse nationale, il n'est pas juge de la légalité de la décision prise par le CPT. Mèt Madistin, eskize nou wi, sou sa m ap fè yon ti kanpe w. Lèt la l voye bay direktè de près nasyonal, e se pou l mande l pou l pa pibliye e arete ke konsèy prezidansyèl la voye ba li a. Donk nou mete l an kontèks pou piblik la. Se sa k fè l stipid la. Lèt sa a, direktè près nasyonal la pa ka jije Pwogram w ap swiv la, se yon pwogram n ap desizyon CPT a ilegal, li p ap pibliye li menm. Il n'est pas juge de la décision. Li se yon teknisyen k ap egzekite. Si w di desizyon an ilegal, nan an administrasyon piblik gon prensip, se obéissez d'abord, contestez ensuite. Ou pa ka di w ap ret nan pòs ou, w ap konteste, yo revoke w mal, w ap aksepte revokasyon an, ou pral devan yon jij, le juge de la légalité de la décision, pou al konteste desizyon an pou yo di, pou di anile l. Tan ke tribinal ki konpetan an poko anile desizyon an, ou obeyi a desizyon an. Li pa ka mande direktè a pou l rantre nan dezobeyisans avè l e ke li menm li deklare desizyon li, li pa yon tribinal non li menm, direktè a pa yon tribinal tou non. Desizyon l di k ilegal la, devan yon enstans pou l ale, pou l al di sa wi. Epi se pa yon lèt pou l ekri a la nation, au public. Non, se de stupidite kèk kesyon bagay sa yo. Il est mal conseillé. Men devan ki enstans pou l ale kanmenm? La se, bon, se de fòmil, ki enstans? M pa bezwen di ki enstans li ka chèche. Men m ka di w tou wi. Men, yon desizyon. Ou pa vle bay konsiltasyon gratuitement. Men, le prensip, se ke lè yo pran yon desizyon kont ou, menm si l ilegal, toutotan yon enstans ki konsène a pa deklare ke l ilegal, ou menm ou pa ka konsidere l ilegal. Èske CPT a li pa outrepase dwa l lè l revoke Garry Conille? Paske yo di nan akò 3 avril la, li di kijan pou limoje, pou mete premye minis la atè. Non, mwen, m pa kwè sa, paske 1, CPT a, sa pou met nan tèt ou, c'est la plus haute autorité politique du pays. 2, estrikti yo di pou l ta kontakte, pou l revoke premye minis lan si gen blokaj yo, yo pa egziste. Kounye a, èske l ap, sipoze ke premye minis lan ap kraze peyi a, pou l kwaze bra l kite l kraze peyi a paske pou l tann estrikti yo egziste, a ki moun, a ki moun l ap met estrikti yo egziste lè yo pa ka reyini antre yo? M pa kwè sa. E se li menm pou kont li ki te nome premye minis lan. Pa t gen paleman, pa t genyen ògàn de konsiltasyon ke yo prevwa nan dekrè k mete yo a, ki kapab mande revoke premye minis la, yo pa egziste. Donk li mete premye minis lan pou kont li, se otorite de nominasyon. Pa gen okenn lòt otorite ankò ke l ka kontakte si gen yon blokaj pou l revoke, donk li se otorite ki ka revoke a. Pou mwen menm, pa gen okenn pwoblèm pou sa. M pa konn si Ronald toujou avè nou, si li gen kesyon pou Mèt Madistin, sinon n ap avanse. Ronald, ou la? Mwen la, mwen anba kout zam. Ah, kout zam bò kote w ye a. W ap pran kout zam. Bon, alò, Mèt Madistin, toutalè a te gen yon kesyon sou les fautes du CPT. Se, bon, mo fot la, mo fot la, se ou menm, wi, ki te di l. Wi. Dabò, premye bagay la, se ke CPT a, pa bliye ke mwen menm mwen te di dès le départ, pa gen okenn mwayen lè blan vle mete fòmil sa a, pa gen okenn mwayen pou fòmil sa a bay rezilta. Li enposib. Mete 9 prezidan, yon premye minis pou ka fè pou fè eleksyon. Men pou nou klè, pwopozisyon an se an Ayiti li te soti. Se te nan tout diskisyon Montana, etsetera, etsetera, ke pwopozisyon sa a te vini. Wi, men se blan k anterine l kanmenm. Se blan k anterine l kanmenm. Wi, bon, m te di pa gen okenn rezon, okenn mwayen pou sa bay rezilta. Premye bagay ki pral rive, se ke CPT a pral konpwomete, pral montre l yo aji kòm de kowonpi. Ou pral wè, e plizyè antite ki pa rete nan CPT a, yo pral desi de manm yo, yo pral pran pozisyon piblik kont yo. Ke se swa Montana, pou Fritz Jean, oubyen 30 janvye, oubyen 21 desanm, yo tout denonse pratikman de reprezantan ke yo genyen nan CPT a. M ta ka di, a leksepsyon de Lavalas e de Pitit Desalin, pa gen antite k deziye moun nan CPT a ki satisfè de travay. Premye bagay yo pral fè, pral konpòte tèt yo, lajan ki pou ransèyman, sèvis de ransèyman, pou fè ransèyman ki ta pou ede nou konbat gang nan peyi a, yo pral detounen, yo pral distribiye l antre yo. Se yon ak de kòripsyon. Yo pral pran kòb sa yo, yo pataje yo antre yo. Epi, ou pral gen yon pakèt eskandal ki pral antoure dès le départ manm CPT a, swa nan vann pòs, nan pran kòb pou yo vote premye minis, nan vann pòs ministeryèl. Donk, CPT a se yon antite ki li menm antoure de eskandal, de kòripsyon, e yo pa elve yo a la hauteur, à la dimension d'hommes d'État ki nan yon peryòd de kriz grav e ki bezwen yon konpòteman, yon atitid ki se ki kote ki gen yon konpòteman moral ki enpoze le respè pou ke otorite yo ka pèmèt ke moun ka fè yo konfyans e konsidere ke yo ka mennen peyi a pou l travèse pas sa. Donk ou yon sitiyasyon, yon ekip nèg ki vin la, ki ap pre, ou santi se de moun k ap prese fè kòb, k ap prese anrichi tèt yo, yo nan tout kesyon eskandal lajan, yo nan ti kontra pou fè, pou bay manje nan palè, pou bay lapolis manje, yo nan tout eskandal. Donk CPT a pa montre ke yo gen dimansyon d'hommes et de femmes d'État ki pou mete, pran direksyon kriz la, yon peryòd difisil ke peyi a ye la, e se pa par hasard ke kriz la, vi politik la vin agrave sou yo. Se konpòteman pa yo tou, se pa paske Garry Conille se yon stipid la ale jan l ale a, ki vle di ke CPT a se yon bon bagay li menm. Sa vle di, Mèt Madistin, Sa vle di nou pa ka atann nou a yon amelyorasyon de sitiyasyon an malgre vini yon premye minis la, yon nouvo premye minis, Alexis Didier Fils-Aimé. Non, non, pa ditou. Dotan ke premye minis yo chwazi a, se li ki te la pou te vini nan plas Conille. Yo di se achte l te achte vòt yo nan CPT a pou l te pran plas Conille. Se blan ki te rele pou yo pa pran l pou yo te pran Garry Conille. Donk sa vle di ke pa gen anyen ki di ke CPT a, konsansis yo fè la, ke se pa pou kòb yo yo chwazi Alix Didier Fils-Aimé non. Ou konprann? Donk fò pa met nan tèt ou kòmsi la nou laprès nou renmen fè bagay sa, nou pa vle asime kesyon yo, nou vle se lòt moun k ap di yo pou nou, nou pa t tande ke Alix Didier Fils-Aimé se kòb li te bay, te bay machin, te bay moun pou l te jwenn sipò nan CPT. Nou pa t janm tande pawòl sa yo. E jodi a, yo fè yon konsansis rapidman sou li la a, yo mete l pou ranplase Garry Conille, enben, se kòm m ta ka di, se le sektè mafye ki ranpòte, reprann pouvwa la a avèk Alix Didier Fils-Aimé, se lè kontrebandye, moun yo t ap di k ap distribye kòb pou Fils-Aimé yo nan mitan CPT yo, se lè kontrebandye wi. Ebyen, m pa kwè gen anyen ki chanje. lè Conille ale la, Conille pa t ap regle anyen, men Didier Fils-Aimé, ebyen, pral senbolize avèk CPT a, ebyen, ke la prise du pouvoir par le secteur contrebandier, par le secteur mafieux, et en aucun cas, make sa m di w li jodi a, ekip sa a pa ka fè eleksyon. Y ap fè nou pèdi tan, y ap fè peyi a gen plis moun mouri, plis kriz k ap agrave, ou pa kapab gen CPT Didier Fils-Aimé ki rezoud kriz pou mennen nou vè dè eleksyon. Peyi a ap pèdi tan. Okenn garanti sou reyisit tranzisyon an, donk nou konprann e se pa menm konpwomi. Zewo garanti. Donk, yon nouvo chanbardeman, donk, ki atitid pou popilasyon an genyen nan sitiyasyon sa a? Donk, popilasyon nou konnen ki deja fin viktim tout kalite pwoblèm e tout, y ap fè fas a tout kalite sitiyasyon. Jodi a, yo pa konnen a ki sen pou yo rele, moun yo ap kite kay yo, grangou, lamizè. Donk, bagay yo konplike. Yo konplike. Malerezman, zam yo pa pèmèt popilasyon an manifeste mekontantman l. Yo kite baz gang yo ap fè masak sou popilasyon an enpe patou. Y ap boule kay moun yo, y ap tiye moun, y ap vyole moun. Epi, bon, ou genyen sitiyasyon sekiritè a ap degrade. Men, se domaj, men m panse mwen menm o pli vit fòk nou jwenn yon solisyon pou nou genyen yon ekip ki kapab pran tranzisyon an an chaj pou rezoud pwoblèm sekiritè a e pou poze lè jalon ki pou pèmèt nou òganize dè eleksyon pou peyi a, pou nou pou ranfòse kesyon ekonomik yo, pou genyen yon pwogram sosyal ki pèmèt ke Leta vini an èd a pakèt moun, e prè de milyon de sitwayen ki pèdi kay yo, ki deplase, e moun ki bezwen pèdi biznis yo, biznis yo boule, pou gen yon politik ki pou pèmèt ke yo vin rekonstwi tout komisarya bandi kraze yo, fakilte, lekòl, lopital ki kraze, e ki pou òganize pou eleksyon pou gen yon ekip dòm e de fanm serye ki vin pran peyi a, ki pou vin rekonstwi peyi a. Jiskilè nou kapab fini avèk tranzisyon sa a? Nou poko kòmanse, nou pa ka di jiskilè. Toutotan nou poko pran bòn direksyon an. Bòn direksyon pou mwen, se lakou de kasasyon. Toutotan nou pa pran bòn direksyon an, nou poko kòmanse non nan tranzisyon an. N ap pèdi tan, n ap patoje. Wè, nou pa ka di kilè n ap fini, n ap pèdi tan. Nou pèdi 3 zan avèk Ariel Henry, m te di non. Nou antre nan CPT, m te di non. Garry Conille, mwen di non. Nou pèdi 5 mwa avèk Garry Conille, nou pèdi 6 mwa avèk CPT. Si nou pa pa deside demen pou nou di, ebyen, voye CPT a de kote, voye Didier Fils-Aimé de kote, fòme yon gouvènman avèk prezidan kou kasasyon an, san w pa bezwen met okenn premye minis. Kòm nou pral fini, men ki garanti nou genyen nan kou kasasyon an ke bagay yo p ap fèt menm jan? Men listwa montre k an plizyè okazyon nan kriz kou kasasyon toujou pèmèt nou soti. Fò pa, il faut tenir compte, il faut tenir compte toujours du passé, de votre histoire. L'histoire d'Haïti a toujours montré, à chaque fois que gen kriz politik grav sa yo, les sages de la Cour de cassation yo toujou pèmèt nou soti nan kriz yo. Men kèlkeswa aktè ki la, si yo te gen volonte politik e si yo te teni kont de rapò de fòs yo e ke yo te gen atitid dòm e fanm deta ki ap gade enterè nasyonal la, nesesite pou peyi sa a sòti nan enstabilite, nesesite pou n rive nan apèzman epi pou vrèman pran yon wout chanjman, jan André Lafontant Joseph t ap di talè a, èske nou t ap sòti, èske nou pa ta ka sòti finalman? Men l difisil pou fè sa. Paske fò n pa bliye, moun yo se de konpetitè yo ye. Se yo wi ki pral patisipe nan eleksyon k ap vin la a. E se yo nou mande pou antann yo, pou egalize, pou yo òganize eleksyon ankò. Comment vous pouvez demander à des compétiteurs de jouer le rôle d'arbitre? Yo pa ka jwè e abit an menm tan. La Cour de cassation, le fait que nèg la pandan 25 an, 30 an nan vi l, se jij, se majistra li ye, li pa t nan politik, li pa t nan politik, li plis ka jwe wòl dabit la. Mwen menm mwen di w li, mwen, depi lè yo vin a CPT a, mwen viv li. Mwen di w, Aristide pran koudeta an 1991. Tout konsila, anbasad Dayiti aletranje transfòme an lye de rezistans moun ki nan dyaspora k ap goumen pou Aristide tounen. Mwen rive a Pari, gen 2 gwoup lavalas k ap goumen pou Aristide tounen. Yo chak nan sal, yo p ap chita ansanm. Mwen de pasaj kòm depite. M di m pa bezwen fè 2 reyinyon, ann mete nou ansanm pou nou fè yon reyinyon, yo bezwen konnen palmantè k ap goumen pou retou yo ki de pasaj a Pari pou yo pale avè l. Yo, nèg yo di, depite, si w ap fè 20 minit, bay nou chak 10 minit. Nou p ap chita nèg sa yo. Yo youn pa vle chita ak lòt. 2 gwoup k ap, Lavalas, 2 gwoup k ap goumen pou retou Aristide. Alò kounye a ou vin di mwen, w ap pran Lavalas, ou met chita avèk pitit Desalin, epi w di mwen, PHTK pral chita makout, pral chita ak Lavalas, nan konsèy prezidansyèl, y a pral mete enterè yo de kote, de divèjans yo genyen pandan 25 an, 30 an, 40 an, epi briskeman yo pral mete yo de kote pou yo òganize eleksyon. Men se pa vrè, monchè. Gang yo fè l, men gang yo antann yo, men nou menm nou pa ka antann nou. Kòman? M di gang yo antann yo, men e nou menm nan politik la, nou pa rive ka antann nou. Bon, nan sans gang yo fè yon pa plis pozitif ke konsèy prezidansyèl la avèk Garry Conille nan sa. Yo, pa egzanp, gang yo konnen yo menm kiyès ki chèf yo, wi. Lè yo ba yo enstriksyon, chèf la ba yo enstriksyon, yo swiv li. Men Garry Conille pa t konnen ki pi wo otorite ki te gen nan Leta a, non. Mèt Madistin, n ap di w mèsi anpil pou tan ou pase avèk nou epi pou analiz ke w pataje avèk nou jodi a. N ap raple ke Mèt Madistin se prezidan. Se prezidan Fondasyon Je Klere. Vwala. Pote w byen chè mèt. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Bye bye. Frote lide! Nan Frote lide, stop! Enfòmasyon. Alter Radio. La météo. Alter Radio. Gen danje inondasyon, dlo k ap kannale desann nan depatman Nò, Grandans ak Lwès, kote nou jwenn zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Se pou sa tout sila ki rete nan zòn difisil nan depatman sa yo dwe pran prekosyon nesesè yo nan moman gwo lapli k ap tonbe yo. Se avètisman sa espesyalis ayisyen yo nan kondisyon tan an bay. Gen boulvès nan tan an sou gwo zile Karayib yo jodi a. Se yon sitiyasyon k ap bay bon jan aktivite lapli ki mache ak loray pandan jounen an ak aswè sou depatman Nòdès, Nò, Plato Santral, Latibonit, Nòdwès, Sidès, Sid, Grandans, Nip ak Lwès. Gen nyaj sou laplipa depatman peyi Dayiti yo depi nan maten. Tan pral fèmen nan finisman jounen an ak aswè. Nivo chalè a kontinye wo anpil anpil pandan jounen an men l ap bese nan aswè. Soti nan nivo 34 degre Sèlsiyis, tanperati a pral desann ant 24 pou al 20 degre Sèlsiyis nan aswè. Kijan lanmè a ye jodi a? Kaptenn bato, chaloup, bwa fouye, pipirit yo dwe toujou pran prekosyon nesesè yo bò tout kòt yo. Vag yo ap monte nan nivo 6 pye wotè bò kòt nò peyi Dayiti yo. Alter Radio. Pwogram w ap swiv la se yon pwogram n ap repase. Frote lide! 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 Nou pral pale avèk Clarens Renois ki se kowòdonatè de l'Union Nationale pour l'Intégrité et la Réconciliation, UNIR. Clarens, nan kontèks e nan konjonkti e sa ke n ye la, e Godson Pierre, ou gen lonè pou resevwa gwo potorik gason sa. Oh, Clarens, se yon plezi. Byenveni sou antèn Alter Radio, Clarens Renois. Se yon plezi pataje, Godson, avèk tout ekip redaksyon an. M salye nou e m salye oditè e oditris Alter Radio. Alò, Clarens, se yon sitiyasyon tèt chaje. Jodi a, gen anpil moun ki pa konprann ke 48 èdtan apre ke yo nonmen yon premye minis, vwala ke nou pa konnen ki ekip gouvènemantal ki genyen, ki lè ap genyen yon ekip gouvènemantal. Ki sa w ka di nou sou sa? Anfen, ou menm ki de kolektif 30 janvye. Wi, alò il faut dire que nouvo premye minis lan rive nan yon kontèks byen patikilye avèk yon rezirjans de prezans gang yo sou teyat Pòtoprens lan kote yo deklare ofisyèlman e fòmèlman ke yo pral okipe kapital la. Bon, imajine m ke espas d'administrasyon e de jesyon pouvwa vin ankò redui anba pye pouvwa. Bon, mentnan, e de fè politik a sinyale, Godson. Dabò, nominasyon premye minis la, li fèt, m ta kapab di, a l'insu, nan do pati prenant ki konpoze, ki te fòme CPT sa a, ki te. Sa vle di sektè yo pa t okouran? Non, yo pa t okouran. Yo pa t okouran. Evidaman, tout moun te ap swiv rimè ki te genyen yo, men pa t gen yon konsètasyon ni konsiltasyon ki fèt avèk sektè yo, paske gen yon distans ki pran tou. M ta kapab di, si w remake sa, e ke CPT a, manm CPT a pran distans yo de sektè yo tou. Yo pran endepandans yo de sektè yo. D'où yo gouvène sèl. Men èske sektè yo chèche yon atikilasyon avèk yo? Wi, m panse ke wi li chèche, men malerezman li pa twouve pou plizyè rezon. Pa bliye ke w gen yon CPT kounye an ki a lentèn enploze pa rapò ak kesyon de koripsyon ki eklate ladan l lan, kote gen 3 sektè ki te kontribye a fòme CPT a k ap mande retrè 3 moun sa yo pou yo ranplase yo pa dòt. E ou remake ke gon, m ta ka di antre gimè, yon sòt de solidarite, antouka o sen di konsèy, pa gen chanjman k fèt apati de se moman epi menm avan. Le chwa di premye minis Garry Conille tou, li pa t fèt non nan konsiltasyon avèk pati prenant yo. Se pwosesis la ki t ap swiv, m ta kapab di, menm si de tanzantan CPT a di l ap aplike akò 3 avril la, men li pa fè l an konsètasyon avèk, m ta kapab di, lè estrikti ki te bay nesans a konsèy sa. Donk, dabò, chwa misye Alix Didier Fils-Aimé fèt an deyò de sirkwi sa, m ta kapab di, de pwosesis sa, de pwosedi sa, e fòseman, fòmasyon gouvènman an fèt nan menm kondisyon an, nan menm kondisyon an tou. Sepandan, kapab gen de pozisyon ki varye don pati a yon lòt. Nou menm nan kolektif la, nou panse ke esansyèl se reyisi tranzisyon sa a, paske li enpòtan pou peyi a, pou la suite de la démocratie, pou kapab gen stabilite, il faut que nou degaje nou, nou reyisi tranzisyon sa a. M ta kapab di se domaj ke nou sot pèdi 6 mwa e prèske 7 mwa, pa t janm gen rive gen yon antant vrèman, yon koezyon ant premye minis lan, Garry Conille, e CPT a, ant primati la e prezidans lan, se domaj. Donk, nou pral pratikman rekòmanse. E kòman nou analize, kòman nou analize difikilte ki mennen nou la a? Sètadi, jisteman, lè rapò ant ansyen premye minis lan e CPT a. Mwen menm, mwen gade l de leksteryè etan paske m pa gen de eleman entèn entèn pou m kapab entèprete li. Menm si sa k entèn yo, pafwa yo soti a lekstèn tou, sètadi ou wè enkonpatibilite de karaktè. Ou wè si m ap pale de yon koup, antre le couple primati e prezidans, antre chèf chak enstans sa yo, chak branch sa yo, e ou gen yon premye minis ki te montre w ke li menm li se yon tou pwisan, li pa anvi reponn a enjonksyon de prezidans lan, se ki fè ke tansyon an yo vin ogmante. E ensidan de New York la tou, nan okazyon 79 èm Asanble Jeneral Nasyonzini an tou, se youn nan eleman ki vin ajoute a pwoblèm ki te genyen e ki fè ke finalman, ou definitivman relasyon an pa posib e nou rive nan pwen kote nou rive jounen jodi a la. Se domaj, tankou m t ap di li, paske sa kisa nou bezwen? Tranzisyon an te bezwen tan pou l rezoud pwoblèm ki pli krisyal yo, sètadi pwoblèm kriz imanitè, kriz sekiritè, Pwogram w ap swiv la, se yon pwogram n ap repase. Sa poko fèt. Kounye a ou gen yon lenpresyon e ke nou pral nan rekòmanse avèk yon nouvo premye minis. Il faut tout recommencer. Nan yon sitiyasyon ki bokou pi grav ke sa l te ye il y a 6, 7 mwa. Absoliman. Plis de teritwa pèdi, gang yo vin bokou plis awogan e yo montre ke yo ap defye otorite piblik yo e la fòs piblik de sekirite, malgre ou gen prezans sou teritwa nasyonal la depi 4, 5 mwa de fòs entènasyonal ki pa pratikman ou pa wè ki gran chanjman fèt depi prezans yo la. Donk, nou nan yon kontèks ki ankò twouble e ki panko fin bay tout sa l gen anndan li paske ou pral genyen, a mon avi, yon kriz de konfyans si pa gen yon jefò k fèt pou gen yon gouvèneman dinyon nasyonal, pou gen yon antant ki jwenn ant sektè yo, ant CPT a, ant ti politik ki andeyò de gwoup sa a ki te mete CPT a, ou kapab tonbe nan plis kriz toujou dans les prochaines semaines, dans les prochains mois. Jisteman, konsènan tranzisyon an, aktè ke n pale deja yo nan Fwote Lide, yo montre yo trè pesimis. Donk gen ki di nou prale dwa vè la katastwòf e avèk monte nouvo gouvènman sa e pwosesis ki mete l an plas la. Ou fè pati de moun ki optimis yo, Clarens Renois? Non, non, mwen pesimis. Ou pesimis. Ou pesimis. Wè, pesimis tout an swetan ke yo jwenn bòn karibirasyon, bòn fòmil. E kòman jwenn li? Bon, mwen menm mwen gen de pwopozisyon ke m fè e piblik, m ap di l konsa paske se m pa fè l a okenn enstans gouvènmantal, men an obsèvan sa k ap pase yo, nan lide pou nou reyisi tranzisyon an, nou panse nou menm nan UNIR ke yo ta dwe redui konsèy prezidansyèl la a 3 manm. E fòmil lan pou nou menm pou yo redui a 3 manm nan, li aparamman senp. Poukisa? Dabò, ou gen 2 obsèvatè, lè w gade o bou de 7 mwa si w tire yon bilan, w ap wè obsèvatè yo pa sèvi a anyen. Yo pa fè okenn obsèvasyon seryez, yo pa pwodui okenn dokiman ki ta montre ke gen yon obsèvasyon ki fèt pou korije. Donk, pou nou menm, yo pa gen yon itilite la vrèman nan jesyon Leta a. Dezyèmman, ou gen 3 manm nan CPT a ki tonbe nan yon eskandal de koripsyon avèk BNC. Jodi a, dosye a devan jij denstriksyon. Donk, il fo ke yo ekate mesye sa yo. Lajistis ap rele yo. Pou mwen menm, yo gen enterè al devan lajistis. Yo kapab swa blanchi non yo, e blanchi non fanmi yo tou, paske se sa k pase a grav. Donk, ou ekate yo tou, sa fè 5 moun ke w retire. Donk, rete 4 moun. Avèk 4 moun, konsèy la kab mache mye olye ke w kite l avèk 9. E ou gen yon chans toujou pou w retire yon lòt moun, paske gwoup Kolektif la, li menm, li raple Edgar Leblanc ki te genyen kòm reprezantan anndan an. Ah, cela veut dire que Edgar Leblanc pa, nou pa konsidere ke nou gen reprezantan nan konsèy la ankò? Depi 1 mwa, Kolektif la pa gen reprezantan nan konsèy la paske fòmèlman, li ekri CPT a e li sinifye a mesye Leblanc, senatè Leblanc, ke yo raple l. Bon, evidaman, si l te reponn, sa ap esplike l, wi. Rapèl la pa vle di se yon revokasyon. Rapèl la te vle di se yon rapèl petèt pou konsiltasyon. Men il se trouve ke li an kontradiksyon avèk pwòp tèt pa l, piske li menm li te fè yon diskou le 6 oktòb pou l di li p ap retounen al travay nan konsèy la tanke 3 mesye ki enplike nan eskandal la yo pa sòti. Alò, li pa siyen, li pa siyen rezolisyon an ki mete nouvo premye minis lan, men li te prezan nan enstalasyon an. Se yon fòm daprobasyon avèk prezans li, menm si l pa t siyen l, efektivman. Paske la, ou pa ka konnen ki sa k pi bon. Èske se prezans lan k pi bon oubyen se siyati la k pi bon? Men de tout fason, si w prezan piblikman, listwa retiendra ke w te prezan, menm si y ap retni tou ke w pa t siyen. Donk, gen posiblite, selon nou menm, mwen, m ap pale o non de UNIR, pou yo redui a 3 konsèy prezidansyèl la. Li t ap reponn a plizyè demann, plizyè revandikasyon, plizyè obsèvasyon ke peyi a fè. Peyi a pa tèlman renmen fòmil 7 moun nan, byen ke mwen menm, konviksyon pa m montre m ke li t ap bon pou nou genyen, e li te bon pou nou fè eksperyans sa a, paske li kreye un peu de stabilité kanmenm nan peyi a. Paske gen de moun, si yo te deyò, yo ta pral fè anpil bri. Men piske yo anndan, donk yo nan jesyon peyi a tou kèlkepa, yo ka gade de lenteryè sa k ap pase. Men fòmil lan pa mache paske li lou, li koute pou Leta, li koute anpil lajan pou Leta. E twazyèmman, ou genyen koripsyon ki anndan l. Donk se le bon moman pou pran de desizyon. E listwa montre nou sa, e mesye. Paske an 1986, lòske Conseil National de Gouvernement te fòme apre le départ de Duvalier, Jean-Claude Duvalier, se 7 manm li te genyen, men li te vin redui a 3. Paske te gen pwoblèm pou l te mache. Donk, a pati de se moman, nou kab gade sou eksperyans sa e nou di, efektivman, ann redui konsèy la a 3, l ap reponn a revandikasyon popilè sa yo, l ap reponn a yon fasilite pou dirije san ke w pa pase pa loudè e konfli ki konn genyen anndan CPT a, e li kab pèmèt ke w delivre mye pa rapò a objektif fikse pa rapò 3 avril la ki se bay sekirite, evite koripsyon, ale nan eleksyon. E alò, wi. Gon lòt eleman, si w pèmèt mwen m ajoute, Godson. Si w pa rezoud pwoblèm sa a, sitou avèk prezans 3 moun ki enkilpe yo, ou kontinye kite yo anndan konsèy la, ou pral tonbe sou yon pwoblèm pi devan lè gen eleksyon. Sètadi ou pral bay pòt ouvèt pou konteste eleksyon yo paske pa gen moun k ap fè konfyans a 3 moun ki te enplike e enkilpe sa yo pou yo kontinye ret anndan konsèy la. Ap toujou gen soupson, fonde ou non, ke moun sa yo y ap nan fè koripsyon sou kesyon eleksyon an tou. Donk, pou evite w rive nan kriz sa a ou wè k ap vin devan w lan, mwen panse ke la meilleure mesure pour la République, pour le pays, pour E suit tranzisyon an, se retire 3 konseye sa yo. Men mizannèv demach sa, Clarens Renois, li mande kisa? Èske se pa pou sektè yo reyini ankò? Ò, daprè enfòmasyon ke nou genyen, sektè yo, yo gen difikilte pou yo reyini veritableman kòm tèl. Dayè gen moun k ap mande èske gen sektè toujou? Wi, se yon bòn kesyon ke moun yo poze, paske efektivman, sektè yo divize tou. Poukisa yo divize? Paske jisteman, gen de moun ki wè pwoblèm nan jan m wè l la e ki ta renmen redui CPT a efektivman, men gen lòt ki wè l de preferans an retire 3 moun ki te la yo pou yo ranplase yo pa lòt. San ke w pa gen yon garanti 3 lòt moun w ap vin mete yo pa pral tonbe nan koripsyon tou. Donk ou vin gen sa ki pwoblèm nan mitan sektè yo. Epi ou genyen de sektè ki bezwen a tou pri gen moun nan gouvènman an e genyen ki pa fòseman enterese pa sa. De sektè de sosyete sivil petèt, ke de gwoup de presyon ki panse ke li t ap pi bon ke yo fòme yon gouvèneman d'inyon nasyonal avèk de teknisyen, de moun ki gen eksperyans men ki pa fòseman reprezante yon pati politik anndan gouvèneman, men se pa vizyon sa ke lòt genyen. Donk, a pati de se moman, vin gen yon pwoblèm efektivman, kòman aplike yon tèl pwopozisyon ki parèt enteresan san ke w pa genyen akò sektè yo. Men, la force des choses kapab pèmèt ou fè l tou. M imajine m ke aktyèl prezidan konsèy la, ki se Leslie Voltaire, li pa t kapab debarase l de 3 mesye sa yo avan ke l te asire l ke yo te vote pou li pou l te vin prezidan. Sa se 7 oktòb 2024, il y a un mois à peu près. E osi, avan ke l te asire l, se te objektif li, ke li te ranvèse premye minis lan, e paske li te pran afwon ke l te pran, eksetera. Donk, li te bezwen vòt sa a pou l jwenn majorite a. Men, yon fwa e 2 etap sa yo fin pase, mwen panse ke Leslie Voltaire, ki te fè deklarasyon piblik dan laprès pou l di ke si ULCC jwenn ke mesye sa yo enplike nan sa yo repwoche yo a, fòk yo ekate yo de konsèy la. Non, men mentnan kounye a, konsèy la se sou prezonpsyon d'inosans li kanpe. A men prezonpsyon d'inosans, wi, men se devan lajistis, wi, pou prezime inosan ou prezime koupab. Fòk al devan lajistis. Se pa di w prezime inosan epi w rete ou pa janm reponn kesyon, ou pa al diskite oubyen reponn kesyon jij denstriksyon ki gen dosye a la men, sa vle di l gen dè eleman de, m ta kapab, ki konstitiye dè eleman de prèv. Fòk ou menm ou al defann ou avèk avoka w, ou gen dwa sa a, efektivman ou prezime inosan, men fòk ou al devan lajistis. E pou tranzisyon an, pou demokrasi, pou eta de dwa ke n ap goumen pou n mete an plas la, se la chose à faire. Ou pa kapab soustrè w a la jistis sou pretèks ke w se yon prezidan, ou pa yon prezidan eli. W ap ranpli yon fonksyon prezidansyèl à l'intérieur d'une instance présidentielle, men pa un président de la République, kòmkwa li entouchab. E sa, se yon endikasyon tou li ye pou ke nan remaniman evantyèlman ke nou vle fè de konstitisyon an, ke nou mete les balises, les garde-fous pou ke yon moun pa kache dèyè iminite pou l pa reponn a responsabilite l. E sou akò 3 avril la ki sanse, ki ta sanse reji tranzisyon sa a, nou rete atache avè l? Èske tou ou panse echeyans yo kap respekte, a savwa l'organisation des élections fin 2025 et l'entrée au pouvoir d'un nouveau président? An 2026? Mwen panse ke santimantalman, ban m di l konsa, santimantalman, e sinyatè 2 akò sa yo kapab rete atache a li menm. Men si w vle reyalis e rezonab, ou pa kapab di ke fòk yo respekte akò sa a la lèt, an tèm sitou decheyans ke w sot evoke a la. Pou plizyè ekspè, ayisyen ou etranje, li enposib pou òganize dè eleksyon jeneral nan peyi sa a, sou tout tèritwa a, nan 12 ou 14 mwa ki rete la pou ta rive nan fevriye 2026 la pou ta gen eli ki monte sou pouvwa. E ou genyen yon angajman ke tranzisyon sa a pran pou l fini 7 fevriye. Donk, amwens yo pral fè yon eleksyon bakle e ki pral soulve kontestasyon, wi, ou kapab fè l demen maten si w vle, men li p ap bon, li pral mete nou nan plis kriz toujou, nan plis enstabilite. Donk, il fo ke w rezone e pou w di tèt ou, tranzisyon sa a p ap ka rive nan bout li, vo mye ke kounye a la nou kanpe, nou rebat kat la kèlke pa, e rebat kat la pral pèmèt jisteman nou pa kenbe yon konsèy de 7 manm, nou rebat kat la pou nou refikse de nouvèl dat avèk dòt moun, avèk yon gouvèneman d'inyon nasyonal eksetera, ebyen lè sa a w ap genyen yon objektif ki fikse nan yon tan rezonab ke w ka reyalize vrèman pou kab gen eleksyon nan peyi a. Sa vle di klèman eleksyon pa posib fen 2025 jan yo prevwa l la? Ekoute, li toujou posib pou fè eleksyon avan menm fen 2025, si w vle, tankou m t ap di talè a la, men ki eleksyon l pral ye? Èske aktè politik yo pral aksepte antre nan yon fòmil eleksyon k ap fèt nan nenpòt ki kondisyon? Non, paske gade demonstrasyon gang yo bay la pandan 3 jou yo fèmen kapital la sou moun. Bon, e si gang sa yo pako dezame epi ou deklare eleksyon, jou eleksyon sa ou pa konn sa k pral pase. Donk ou oblije de tout lè manyè rezoud pwoblèm ensekirite sa. Ou pa kab rezoud li de manyè pasyèl, fò w rezoud li sou tout teritwa pou ke eleksyon an reprezante la volonte popilè eksprime pa lansanm dè Ayisyen, dè elektè antouka, lè gen eleksyon an. E kandida yo ka al fè kanpay eksetera. Donk, dan sè kondisyon la, mwen pako wè kouman eleksyon an pral fèt dan lè 12 pwochen mwa. Men, nou menm aktè politik yo, nou pa krenn tou ke obsèvatè yo, yo epwouve yon sètèn lasitid de afè tranzisyon sa, sot nan tranzisyon tonbe nan tranzisyon, se yon repetisyon, se sa k te fèt deja avèk Premye Minis Ariel Henry. Donk nou riske konnen menm bagay la ankò. Sa se la bèl kesyon ke w poze e sa se pledwari pa m ke m ap fè mwen menm. Alò, san dout m pa sèl moun k ap fè l. Mwen panse ke Ayiti dwe koupe, fache, divòse avèk kesyon tranzisyon sa a. Fò nou antre nan modènite politik la. Fò n kite enstitisyon yo fè je politik la yo menm pou ke de gwoup de presyon politik, ekonomik e otre pa de tanzantan ap kase egzèsis demokratik nou vle fè a, ap kase egzèsis e ki pèmèt ke pèp la chwazi dè zeli epi li pa ka rive a tèm de manda l. Sa nou dwe soti ladan l. Paske se li menm ki mete nou nan tout pwoblèm sa a. E nou konnen peryòd tranzisyon an se yon peryòd davanti ke li ye. Se tout voum se do ladan l li ye. Se yon peryòd de koripsyon, de tout bagay ka pase ladan li. Donk ou pa dwe kontinye ap fè pratik de tranzisyon, tranzisyon, tranzisyon sa. Il fo ke nou fini avèk li. Men fò n byen fini avèk li tou. Paske si w pa fini avèk li byen, nan sans kòmsi di, dizon ou pral fè eleksyon demen maten la a, enben ou pral tonbe nan menm tranzisyon ankò, paske ou pral tonbe nan kriz de kontestasyon de yon prezidan, eksetera. Se ki fè ke ou oblije itilize tan an byen pou bay garanti ke eleksyon, ke tout moun ka patisipe ladan l, pou, m ta ka di, minimize e minore vwa de kontestasyon ki ka genyen yo, pou mete yo an minorite. Men si w pa fè l, ou pral lage peyi a nan lòt pwoblèm ankò pi devan. E mwen menm mwen panse ke Ayiti p ap soti nan soudevlopman tan ke li pa antre nan stabilite politik. E stabilite a vle di eleksyon fèt, nou gen des élus, il faut mettre des garde-fous de ke eta de dwa montre n e ba nou kòm arm pou nou anpeche ke gen deriv ki fèt nan tèt leta, nan enstitisyon yo. E si gen deriv, genyen sa lalwa di ki pou fèt. Sètadi ke si gen yon aksidan menm, ban m di l konsa, si prezidan an, pou yon rezon ou pou yon lòt, li enkapab de ranpli fonksyon li, lalwa, konstitisyon an di ki pwosedi yo ki pou swiv. Li di fòk gen eleksyon nan 3 a 6 mwa. Men fò n al nan sa yo. Sinon, enben n ap toujou kontinye ap trennen kriz dèyè nou e nou p ap janm sòti nan tranzisyon sa a pou nou antre nan yon peryòd de modènite politik, pou nou gen yon lòt kilti politik, yon lòt pratik politik ki pral pèmèt ke peyi a antre nan yon peryòd de devlopman e de pwogrè kontini. Ebyen, jist avan w ale, Clarens Renois, ki eta traktasyon pou fòme nouvo gouvèneman an? Ou okouran sa k ap fèt? N ap swiv a distans e sensèman nou pa konnen, kankou m te di, de manyè enstitisyonèl pa rapò a gwoup ki konpoze pati prenant yo ki te bay nesans a CPT a, yo pa kontakte yo. Si yo kontakte yo de manyè endividyèl, li pa bon. Fò ta kontakte lansanm dè pati prenant pou ta gen yon refleksyon e o rega de sa akò la di. Akò la bay liy de demach pou yo swiv pou chwazi minis lan yo. Ou pap di nou, ou pap di nou se lan radyo ou pral tande lis moun ki fè pati gouvènman an kanmenm. Men, menm jan avè w m gen enpresyon m ap tande paske jisteman m tande gen de diskisyon ki antame nou menm nan nivo kolektif la. Wè m pap pale w de ini an sèlman. Wè. Paske se sa m ap di. Mwen menm, se pa yon pati konsa konsa, se yon pati ki fè pati de yon sektè ki pati prenant. Se 30 janvye. Gen 7 pati politik, jisteman, 7 pati politik ladan l, nou youn pa okouran de sa k ap pase jounen jodi a la. Donk, e se domaj, paske sa montre, m ta kapab di, distans ki pran antre konsèy prezidansyèl la e enstans sa yo ki te mete l sou pye, e sa fè ke akò 3 avril la pa yon akò ki respekte konvenableman. E Clarens Renois, nou pa ka kite w ale, gon dènye pwen pou n pa mande w avi w sou li. E m panse Godson ap dakò avèk mwen. Bon, m konnen Clarens Renois se yon moun avèk anpil kaskèt ki gen e plizyè chapo, se yon kannari, se yon bibliyotèk. Ki reyaksyon w sou fèmti e pò ak ayewopò yo nan kapital la? E mwen t ap reflechi sou kesyon sa, pou mwen menm peyi a antre nan yon doub izolman. Nou gen yon izolman deja alentèn, e kèlkeswa kote ou pran l la, peyi a klwazone kounye a la ant depatman oubyen gwoup de depatman. E depi plis de plizyè ane, e Pòtoprens jodi a la ap redui nan espas kote moun ka sikile ladan l. Donk, peyi a totalman dekonekte. Dekonekte. Nou izole ant le nò e lwès, ant lwès e le sid, eksetera. Nou izole. Mentnan, ou vin met sou li yon izolman avèk leksteryè. Ce qui est grave pou yon peyi ki dwe fonksyone, fò l gen kontak avèk leksteryè. Fòk genyen transfè de pasaje, koneksyon de yon kote a yon lòt, e kominikasyon, se yon vwa de kominikasyon ayeryèn ke nou genyen. Nou antre nan yon doub izolman ki ap penalize ekonomi an davantaj toujou, men ki ap penalize fonksyonman nòmal yon peyi. E ki sa k koz sa? Enben, se tout pwisans gang nan yo. Il faut définitivement pou n soti nan izolman sa a, adrese pwoblèm, fè fas a pwoblèm sekirite a de de manyè, par la force et le dialogue. Se yon binom, tout de mache ansanm, la force et le dialogue, le dialogue et la force. Il faut que Leta kapab, e malerezman nou wè gen fòs etranjè ki la, yo pa itil ankenn anyen, men il faut que Leta atravè fòs piblik de sekirite yo kapab repran kontwòl espas de vi nan peyi a, ouvri wout pou moun vwayaje, ouvri ayewopò. Men an menm tan tou, dyaloge avèk moun ki gen zam sa yo nan men yo, pa yon dyalòg bon anfan, men se yon dyalòg k ap itilize lafòs pou li reyisi, men osi lajistis pou sanksyone. Men, li endispansab pou fè li, si w pa fè l, enben nou pa konnen ki kote avanti sa ka mennen nou. Mèsi anpil pou disponibilite w, Clarens Renois. Merci beaucoup. Mèsi AlterPresse, mèsi Godson, mèsi à tous. Clarens Renois se kowòdonatè de l'Union nationale pour l'intégrité et la réconciliation, UNIR. Frote lide! Nan frote lide, stop! Enfòmasyon. Alter Radio. À retrouver aujourd'hui sur le site d'Alter Presse. C'est un plaisir de vous retrouver sur Alter Radio 106.1 FM, www.alterradio.org et toutes les plateformes pour un survol de quelques faits d'actualité traités par Alter Presse. Le nouveau premier ministre haïtien Alix Didier Fils-Aimé condamne les attaques armées perpétrées le lundi 11 novembre 2024 à Port-au-Prince contre des avions commerciaux. Ces actes criminels ont entraîné l'interruption de tous les vols locaux et internationaux, regrette Fils-Aimé, informant avoir passé des instructions formelles aux forces de l'ordre pour assurer la sécurité des vies, des biens et de toutes les infrastructures, tant privées que publiques. L'Union Européenne, UE, appelle le Conseil Présidentiel de Transition, CPT, le nouveau Premier Ministre et toutes les forces politiques à œuvrer avec urgence et détermination pour rétablir la sécurité, donner la priorité à la gouvernance et à la transparence et organiser des élections libres et démocratiques, rapporte Alter Presse. L'UE affirme rester déterminée à aider Haïti à relever ses graves défis, en particulier l'intensification de la violence, l'insécurité alimentaire et le déplacement interne de ses citoyens. Le syndicat de la police nationale d'Haïti SPNH 17 demande aux autorités de prendre rapidement des mesures pour lancer des opérations dans les fiefs des gangs armés en Haïti, relate le site. Le SPNH 17 profite pour déplorer l'assassinat par balle le mercredi 13 novembre du policier Jeff Petit-Dieu lors d'une nouvelle attaque perpétrée par des bandits armés contre le quartier de Solino. Plusieurs maisons ont encore été incendiées dans la zone. Le Conseil permanent de l'Organisation des États américains OEA a adopté une résolution pour soutenir une opération de maintien de la paix des Nations Unies à la demande d'Haïti lors d'une séance ordinaire tenue le mercredi 13 novembre, informe Alter Press. L'OEA déclare encourager le soutien à la demande du Conseil présidentiel de transition CPT de transformer la mission multinationale d'appui à la sécurité en Haïti, MMAS, en une opération onusienne de maintien de la paix afin d'apporter un soutien plus durable à la stabilité, à la sécurité, à l'état de droit et à la gouvernance démocratique à long terme en Haïti. Elle exhorte le Conseil de sécurité des Nations Unies à soutenir d'urgence la demande d'Haïti de transformer la MMAS en une opération de maintien de la paix sous mandat des Nations Unies, tout en continuant à soutenir une coordination solide entre le Bureau intégré des Nations Unies en Haïti, BINUH, et la MMAS. L'organisation Médecins Sans Frontières MSF a dit condamner avec la plus grande fermeté la mort le 11 novembre 2024 de plusieurs patients exécutés par des membres d'une brigade de vigilance et des agents des forces de l'ordre dans un document publié sur le site. Elle appelle les autorités ainsi que toutes les parties prenantes à respecter le droit d'accès aux soins médicaux sans discrimination ni entrave. Elle les exhorte aussi à garantir la protection des patients ainsi que le respect du personnel médical et des structures de soins face aux violences croissantes. Le changement récent opéré au niveau de l'exécutif n'augure rien de bon pour Haïti. Il aggravera la crise, ont déclaré maître Samuel Madistin de la Fondation Gécléré et Jacques Ted Syndic du bureau de suivi de l'accord de Montana, lit-on sur Alter Press. Pour Samuel Madistin et Jacques Ted Syndic, le remplacement de Gary Conille par l'homme d'affaires Alix Didier Fils-Aimé à la primature plongera le pays davantage dans l'abîme. C'est alarmant que le secteur privé du pays s'accapare du pouvoir, ont analysé le juriste et l'économiste lors de leur participation respective à l'émission Frotter l'idée. Merci de nous être fidèles, bonne lecture d'Alter Press et bonne continuation de programme sur Alter Radio 106.1 FM, www.alterradio.org et toutes les plateformes. Alter Radio. Pwogram w ap suiv la se yon pwogram n ap repase. Frote lide! Frote lide! Frote lide! Nou te genyen randevou avèk Ted Syndic ki lan biwo swivi akò Montana, BSA. Nou kwè ke li an liy avèk nou kounye an. Ted Syndic, byenveni sou Alter Radio. Oh, m tande l ba. Alo? Wi. Wi, alo. Ah, vwala. La, se mye. Petèt ke li t ap pi bon si w pale dirèkteman nan telefòn nan. Wi, wi. Ok. Vwala, nou trè kontan genyen w avèk nou, Ted Syndic, nan sitiyasyon sa a, ki se yon sitiyasyon ekstrèmman konplike, de kriz terib. E avèk nou genyen Jeanvil Charilien, epi genyen Ronald Colbert ki lan telefòn. Donk, nou 3 avèk ou, n ap echanje ansanm. Pa gen moun ki te panse ke 6 mwa pli ta, se la n t ap ye, Ted Syndic. Absoliman. Absoliman pa. Alò, m pa ka, mwen menm, depi mwa davril, m t ap di sa, se yon, nou di ke jan yo kòmanse, sa ke nou fè 3 zan ap goumen pou n genyen yon gouvèneman de konsansis, pou n genyen nan tèt Leta, jwenn yon antant ant lè divès fòs konkrè, sètènman, opoze anndan peyi a, jwenn pa le dyalòg, la konvèsasyon, jwenn ke yo gen yon antant, te fè yon premyè tantativ deja avèk lakò de Nantou, men avèk sa, nou reyalize ke li pa t sifizan an tèm de tout sektè ki te angaje avèk Pwogram w ap swiv la se yon pwogram n ap repase. Donk nou kontinye ap diskite, kontinye pale jiskaske nou rive a akò du 3 avril. E lè sa a, nou klèman, apati de kritè ke nou panse ki te ase rijid, paske bò kote pa nou, eleksyon te M ap mande w, silvouplè, si w ka pale pi pre telefòn nan. Wi. Bon, la, m panse ke w ap tande pi klè. Wi, wi, wi. Se mye. Mèsi. Donk, m t ap di, depi lè sa a, lè nou vin fè akò 3 avril la, avèk tout sektè politik e malgre kontradiksyon ki te genyen, nou arive konstwi yon akò ki pèmèt ke nou deziye de moun ki pwal egzekite akò sa a, ki pwal ranpli misyon sa a, de apateni a de sektè ki chwazi yo. Men depi jou yo aksepte se yon dekrè d'Ariel ki pou nonmen yo, e ke al enstale nan palè a jan yo enstale a. E answit, depi premyè mezi ke yo pran yo, sitou lè koripsyon vin asosye a sa k ap pase anndan jesyon sa ap fè a, la kesyon de fon e de ransèyman ke moun yo itilize a lè fè pwòp pèsonèl, li vin poze yon pwoblèm, depi lè sa nou rele, nou di atansyon, gon pwoblèm. E yo pral fè yon dezyèm mouvman de eseye mete yon sòt de majorite fiks ki detèmine, ki bloke pou jiska la fen de tranzisyon an, ankò yon fwa nou di atansyon, sa pa ka mache. Donk a chak fwa nou toujou ap alète yo sou sa. E kounye a yo kondui nou lan echape konplètman a tout patisipasyon de popilasyon an, a tout konvèsasyon ak sektè yo. Ankenn relasyon pa etabli antre nou avèk yo, yo derape. Swadizan y ap pran yon otorite de yo menm, yo konstwi, yo se granmoun, yo pa rete a moun. Se konsa moun trete lè yo gen yon akò avèk yo nan peyi a, sitou an kesyon politik. Yo toujou ap eksplike ke yo pa timoun, se granmoun yo ye, men se yon fason yo genyen la plénitude du pouvoir nan men yo pou yo fè sa yo pito avèk yo, mennen l kote l prale. E se sa k mennen nou la. Se le non-respect de la parole donnée, le non-respect de l'accord du 3 avril, nan sa non-piblikasyon, li se pou yo pa aplike l non pli, ki mete nou la, paske nou vin rantre nan yon tranzisyon san règ, e donk depi lò se de koudeta an koudeta n ap asiste, e entèl bay entèl lòt koudeta, tèl nèg pran pouvwa sou li, se nan sa nou ye, ki mennen nou kaziman nan yon sitiyasyon ke nou poko wè kòman n ap sòti, si se pa sektè yo, si se pa peyi a ki pran sa an men pou sòti peyi a nan kriz ke l ye la. Men, donk, sa n ap viv la, ou rele l yon koudeta? Bon, pa spesifikman sa k ap pase pa rapò a yon premye minis ke yo revoke, m pa kab di nan se nivo la. Men la kesyon de la constitution du pouvoir depi nan asepte ke yo genyen 3 moun ki endekse lan yon skandal de anvègi ke sa li a, san sa pa minimize lòt skandal ki gen a Lajan de fon ransèyman ki detounen e tou le 9 manm yo pran l, ikonpri gouvènman li menm alimante kès sa regilyèman, li pa kase sa, men li pa parèt spektakilè li menm. E lè w rive ou konstitye, ou pa detache w de yo, w ap konstwi yon bagay dan yon bagay ki pa gen ankenn rapò a letik, ankenn bagay a la moralite, w ap konstwi, se pou w ka kenbe yon pouvwa, se pou w kab gen yon objektif presi, e se objektif presi, piske l pa depann de lagreman jeneral de akò te genyen an, donk an tren de konstwi yon kou pa rapò a sa w te antre sou li a, se tankou yon koudeta an pèmanans depi lenstalasyon de se pouvwa. E ke mesye Edgar, jan l te rive a, e jan l prale a tou nan refi dale l nan diskisyon pou l te ka jwenn yon majorite pou l te ka rete l pa jwenn li, donk li fache l boude, lòt nèg yo jwenn majorite a yo menm yo fè kou pa yo a pou yo rive, paske se te pa la lòd nòmal de klas ki la a, se paske jan bagay la pa fèt se sa. Donk jodi a ankò se yon afimasyon de yon lòt pouvwa k ap afime l la a, ki panse ke a li menm li kapab ranmase tout sa k atè a e ki apateni a li menm pou l ka avanse. Se yon konsta akablan, men ou nan politik di la, se ke jodi a reyalite a se ke popilasyon an li ap fè fas a yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil kote sivi l menm menase, egzistans li menase. E nou konprann e jan tranzisyon an prale la, donk se avni tranzisyon li ipoteke, donk nou ka di ke se difisil pou l reyisi. Ki isi menm, kote w panse n prale ak chanjman sa ki fèt la, Jacques Tèt Sendik? La nou pral nan yon katastwòf. Nou pral nan yon katastwòf. E mwen ap eksplike sa, poukisa yon katastwòf. Premyèman, yo, de manyè ke yo fè l la, yo ranvwaye mesye Conille nan konfli yo gen avèk li, men pa bliye ke yo t ap tann yo. Paske lè yo t ap fè chwa de mesye Conille, sa linanimite yo te fè l. Nou pa janm konn kisa ki te motivasyon yo e kisa ki te antant antre yo pou yo te fè l. Men gen moun ki kritike atitid Conille tou. Wi, dakò, sa pral rive. Men se paske yo menm yo te de konivans avèk li, yo te mete yo nan menm nivo de pouvwa e de konivans avèk li ki ba l tout latitid pou l ka devlope sa l devlope yo. Paske si se yon rapò dòm deta ke w genyen avèk yon sitwayen ki okipe yon fonksyon deta, kote laprezidans la e laprimati la, ou pa gen de rapò patikilye, ni ankenn antant patikilyè ki pou fèt ant de endividi ki pou pètibe lòd de fonksyònman deta. Donk, lè w fè sa, ou vin nan yon posiblite ke tout bagay posib, tout bagay ka di, tout bagay ka fèt. Moun nan gen dwa awogan, ou gen dwa awogan, ou gen dwa di betiz, ou gen dwa di betiz. A se moman, lè sa rive, vous n'avez plus affaire à yon bagay ki rele yon enstitisyon deta k ap fonksyone, ou antre nan komeraj, ou antre nan kalite istwa, epi pa gen mwayen pou avanse. Sèl bagay ki pral rive, ou pral nan konfli, konfli pèsonèl, endividyèl, kote ego moun yo ap atake, kote moun nan panse pèsonalite l an je, epi ça ne donne rien par rapport aux préoccupations fondamentales de la population. Moun y ap mouri, y ap touye yo, y ap asasine yo, yo pa ka jwenn manje pou yo viv, men li vin segondè, paske sa preokipasyon, preokipasyon se kòman w ap rete, kòman w ap retire sa k devan w lan, ke w gen kont avèk li a, pou mete yon lòt, ke w panse ou menm ki pral soumi a ou menm, e se sa w ap chèche. Ou t ap di ke. Lè w panse w jwenn li an, ou konn si ki sa k pral pase apre. Ou t ap di ke w kwè nou pral nan yon katastwòf. Sa pral di nou te nan katastwòf la deja. Non, yon katastwòf, wi, pi grav ankò, paske kòman jodi a, ce candidat qu'ils ont choisi pou yo fè de li premye minis lan, se li menm ki te gen yon skandal lè l t ap fè chwa premye minis anvan an. Te gen yon skandal ki di ke gen lajan k bay pou yo vote l. Te gen gwo bann pawòl anpil, 3 milyon dola, konbyen milyon dola ki sou kont entèl, sou kont isit, ki t ap distribiye nan mitan konsèy pou yo te chwazi l. M pa konn sa k te pase a se moman la, kòman yo fè yo kite l de kote epi y al pran mesye Conille, kounye a yo retounen a li menm, men ki li reprezante kèl sektè anfèt? Men lè w al gade. gade, kòm se la premyè pwopozisyon ki te fèt anvan, se te le sektè prive ki te deziye, ki te pwopoze l. E kounye a, ou retounen avè l. Mentnan, ou genyen le sektè prive pratikman mò konplètman, ke se swa o nivo di CPT l kote li te ye, e kounye a, anndan gouvènman ke w ap monte a, ou mete l kòm chèf de gouvènman. Donk, mentnan, tu remets la politique de ce pays nan men sektè prive pou òganize les élections nationales anndan peyi a. Ou wè ki volim konfli ke sa anonse. Donk, an pasan de sosyete sivil ke yo ye, de òm dafè e konpayi, ki son deveni des politiciens au même niveau ke tout moun k ap fè politik anndan peyi a. Donk, yo gen des intérêts patikilye ki vle fè yo pran pouvwa, ki vle fè yo okipe tout pòs nan pouvwa a. Ebyen, nan quel est le lien qu'ils ont établi aussi rapidement pou ke se li menm yo y al repeche, yo vin la avèk li a? Donk, tout moun k ap fè politik, ki gen pati politik e konpayi anndan peyi a, bon, se pa le ka de Montana, men yo tout k ap gade de sa k ap pase kounye a, kòman nou pral avanse ak sa sou la kesyon des élections? Kòman ou pral avanse avèk sa pandan ke jisteman, yo menm ou lon moman, yo ta sipoze ap retounen sou yon ansanm de pratik e de konpòteman e datitid pa rapò a la sosyete pou yo reyentegre sosyete a, ne serait-ce que ça, atravè, pa egzanp, la kesyon de la konferans nasyonal. Men ou mete yo an sitiyasyon siperyè ankò aux autres, dans un pouvoir politique, men ou nan eklatman. Ou nan konfli k p ap ka trete. Paske an deyò de pwoblèm ejemonik yo deja genyen du point de vue économique et financier, men ou remèt yo l'hégémonie du pouvoir politique. Men, ah, nou fò n fè atansyon. Gen moun, anfen, sa m ap gade k ap pase sou rezo sosyal yo, yo ap etidye sa k ap pase a tankou yon sòt de konfli, bon, n ap di sa avèk tout rezèv ke sa merite, ant Lavalas e phtk. Bon, il y a ce fond-là aussi. Il y a ce fond, men pou mwen menm, li segondè pa rapò a lenterè jeneral nasyonal ki genyen devan moun yo la. Poukwa? Paske, kanmenm, moun yo gon kote yo rive, yo antann yo. Paske gen dwa an aparans, y a ça comme conflit. Men lè yo antann yo pou yo pran tèl ministè, tèl ministè pou tèl ministè pou lòt, yo pa an konfli. Y ap fonksyone. Sof ke yo tout, yo bezwen yon pati de Leta, yon kontwòl de yon pati dè kès de Leta ki pèmèt yo avanse dan lè pwojè elektoral, trè sètènman, men an menm tan pou lanrichisman imedya de e amelyorasyon kondisyon de vi yo. Bò kote Conille, yo kritike desizyon KPT a tankou yon desizyon ki ilegal. Yo pa pral antre nan karaktè legal ou pa legal, sof ke fondamantalman, ils n'ont pas respecté l'accord qu'ils ont signé. Ke se swa mesye Conille, ke se swa le CPT. E se sa k pèmèt ke youn kapab aji. Èske se nan lojik sa a petèt yo te gen retisans se pou pibliye akò a? Non, men se volontèman pa pibliye akò a, sa rele yon koudeta kont lakò yo fè a, se fondamantalman sa. Paske, lè w defini règ pou moun nan fonksyone, e ke moun nan dakò pou règ la, se li pral aplike, li pral respekte. Epi rive yon moman, premye bagay li fè, li mete l akote. Sa vle di ke li menm, li bay tèt li la libète de fè nenpòt kwa. Pa rapò a sosyete a, li an rebelyon a lòd ki defini an. Mentnan, yon moun ki an rebelyon pa rapò a dezakò ke l genyen, a yon angajman l genyen, kòman li menm li ka retabli lòd e li ka remèt dotre moun yon fòm dangajman? Ou pa kapab. Wi. E la, pandan ou vin sou sa, m pa konnen, Ronald ap swiv nou. Ronald, ou la avèk nou, w ap swiv nou? Wi, mwen la, mwen la, mwen poze kesyon. Wi, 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 bonswa. Tèlman m pa wè Ronald. Ronald, kòman w ye? Ebyen, n ap kenbe piti piti, e jan ou gade sitiyasyon an la, m ta pral mande w, e ou pale de katastwòf, sa vle di pa gen ankenn posibilite pou nan mwa k ap vini yo, pou nou retounen nan yon sitiyasyon nòmal kote se enterè peyi Dayiti ki ta vin pi wo pase enterè paspouki yo. Non. E jan w wè moun yo pati a la, yo p ap fè bak. Yo angaje yo jiska la destriksyon final. Paske enterè pèsonèl yo vin. Ou di jiska la destriksyon final. Jiska la destriksyon final, kòmsi se ta yon objektif? M pa konn si se objektif li ye, men entrensekman nan sa y ap fè a, se la w prale. Objektivman, se la w prale. Si yo pa fè rekil pou y analize se la yo prale, se pwoblèm pa yo. Men nou menm, nou analize ke se la yo prale. Se poutèt sa nou di nou menm nan ki konpòtman sosyete sivil la dwe genyen devan atitid sa? A non, se yon konpòtman de refi. Yon konpòtman de refi e ke men sa nou di ke fòs peyi a, fòs nasyonal peyi a, fòs m ta di sosyete sivil e menm konpri pati politik ki menase pa sa k ap pase a la, pou yo jwenn espas de negosyasyon politik pou yo redefini le kad d'une transition. Paske mwen di ankò yon fwa, se pa yon tranzisyon ke n gen la a. Se yon kesyon de pran pouvwa, gade kisa m ka fè, jwenn avantaj m ka jwenn nan, epi le rès on s'en fout. Men alò, moun ap fè konfli sa la a, se sa k ap rive pa rapò a menas sekiritè ki gen la a. Men nan nivo sa, jisteman, e pou rive la, gen yon seri de pwoblèm a rezoud. Èske w, èske w wè yo konkrètman? Èske w enimere yo pou w wè sa merite tèl solisyon, sa merite tèl solisyon? Pa egzanp, gen yon pwoblèm la, se afè 3 konseye ki non yo site lan koripsyon, po de ven. Sanble, sanble pye konsèy la mare avèk yo. Sa ki frajilize un peu plus lejitimite konsèy la. D'une part, men ki sòti posib pa rapò a sa? Men non, men alò, ou menm ki deyò, ou gade ou di pye yo mare, men pye yo pa mare paske yo antann yo. Yo antann yo pou fè sa fè a, yo antann yo pou yo siyen des arrêtés ansanm. Yo antann yo pou yo siyen des communiqués, des pièces, des actes administratifs ansanm. Donk pye yo pa mare. Donk pou ou, sa k pa, sa k non yo pa la a lan skandal la, yo pa t sipoze siyen avèk 3 lòt yo. Wi, se yon konpòteman etik pa rapò a sa. E ke nou mande depi konbyen tan, depi premye lè sa fèk rive, premye akizasyon yo sòti, pou nou di yon bagay ki senp, mande 3 moun sa yo kanpe akote, an atandan ke jistis swiv kou li, yo menm, y ap sispann syeje antanke desidè an tèt peyi a, ke yo menm yo atikile yon òganizasyon ki pèmèt ke peyi a pa bloke pou sa. Men yo pa janm fè l. Epi m tande gen youn ladan yo ki endekse a ki di li menm li pa prale pou kont li. Jodi a. Paske se pa li, se pa yo 3 sèlman, y en a d'autres. Donk ou vin nan yon sitiyasyon ke yo vin devlope yon espri de kò, dantrèd e de, e de, m ta di, de solidarite nan mitan yo. Yo pa gen anyen, youn ap lage lòt. Paske swa yo anba menas de lòt la, oubyen yo menm pa enterè ekonomik, enterè politik ekonomik sa y ap konstwi a, se avèk li pou yo atache pou yo kontinye, ebyen y ap kontinye jiskobou. E ann nou retounen sou kesyon m te poze a, kòmsi 1, 2, 3, pou wè tèl, tèl, tèl pwoblèm ke yo te ka rezoud tèl, tèl jan pou nou twouve nou lan yon sitiyasyon kote efektivman nou ka fè yon tranzisyon kòrèk. Non men, mwen menm mwen panse, anfen nan BSA nou panse, osi senp ke sa ke li ta parèt, men fondamantalman se yon gwo pwoblèm politik ke li ye, se dabò ke n arive rekonstitiye lè sektè ki te siyen akò la avèk dot antite ojodwi ki te sipoze entegre akò a, paske lè l te fin pibliye, li te sipoze entegre pa dot sektè, entegre dot sektè, dot pèsonalite anndan peyi a, e ke efektivman nou rediskite de la manch ke sa ap fèt la la. E an menm tan, gade dan un dezyèm tan, afè 3 enkilpe, e m pa konn si enkilpe, se pa enkilpe, tout yon deba sou sa, men se ki yo ete endekse. Ceux qui ont été indexés paske aparèy jiridik yo, moun gen dwa mare w la deyò nan peyi a, men mwen menm du point de vue éthique et moral, il y a un problème fondamental et sur cette base là, il y a pas moyen d'avancer dans ce cas avec yo, il faut que yo ale pou yo en dehors de ce circuit là, c'est une première chose. La deuxième chose, ou pa ka pa fè yon victime, victime de la réalité politique des autres membres. Paske m santi yo tout gen lajan leta lan pòch yo, yo foure l nan pòch yo, e gen youn ki menm fè yon entèvyou avèk sou yon radyo sè ki eksplike ke l konnen kòb sa fè pati de lajan l. Gen youn ki fè yon dezyèm deklarasyon devan ULCC ki pibliye ke 5 milyon goud la, sa fè pati de avantaj fonksyon an ye. Men se kòb sekirite a, se kòb ki pou te konnen maten an kote atak yo ap fèt yo. Se sa ransèyman ye, pèmèt ou antisipe sa k ka rive. Men yo menm yo itilize l a fen pèsonèl yo. Donk, ou gen yon pwoblèm la, fò ou gade sa tou. E fò moun yo konsyan ke yo pa t gen dwa fè sa. E sosyete a dwe di moun yo, lè w pa gen dwa fè sa, bon, sanksyon pran yo. Donk, sa vle di ke, premyèman, se retounen à l'esprit de l'accord du 3 avril, les fondamentaux de l'accord du 3 avril, et sur cette base-là, renégocier la question de la transition et la composition d'un collectif présidentiel, absolument, et le choix d'un nouveau Premier ministre sur la base de ce qui a été décrit dans l'accord. Paske akò a di ki jan pou chwazi moun yo, akò a di ki jan pou monte minis, pou gen minis. Se pa yon pati politik ki ba yo minis. Donk cela veut dire ke fò nou rekòmanse. Wi, pratikman ou nan sitiyasyon fò w redrese. M pa konn si w ap rekòmanse konplètman, men fò w redrese trajektwa sa k la a, paske li pa pral ankenn kote. Okontrè, l ap pèmèt ke ou vin genyen, enstale anndan peyi a yon eta mafye dirije pa la mafya konplètman, e lè sa m pa konn kote m pral avèk li kòm pwojè pou ke moun ka viv anndan yon teritwa. E pou n fini, an tèm de tan, piske kanmenm te gen yon afè de fen 2025 pou eleksyon, epi 2026 pou remèt pouvwa ba yon prezidan eli, èske tan sa a pral lonje toujou? E bon, mwen menm mwen panse, pa avèk yo, li p ap lonje avèk yo, paske la, il faut faire, il faut faire attention. Nan lespri pa moun yo, yo ta panse ke pral gen pwolongasyon de leur, anfen, non plis de manda, anfen, de leur pouvoir. Le pouvwa ke enstale a gen ta panse ke l kab tann, non, sètènman pa. Men kounye a, pwoblèm nan ki poze a la, y a pas moyen d'avoir des élections ak moun sa yo. Aucune. Aucun moyen d'avoir des élections. Aucun moyen d'avoir des élections nan peryòd ke n ap pale a, rive a 2026. Se pa vre. Yo menm di ke yo menm yo gen yon konstitisyon nan pòch yo deja, le 15 desanm, l ap pare, l ap sòti, e le 25 fevriye, y ap fè referandòm sou li. Men d'où sort cette constitution? La menm konstitisyon de Alò ke la Conférence nationale, youn nan premye moman, nan les 3 premiers mois de son installation, travay li gen pou l fè, se pèmèt ke popilasyon dans son ensemble, à travers les communes, au moins au niveau des communes, pou n pa desann pi ba toujou, t ap gen des réunions de discussion des citoyens haïtiens ki pou deside de cette faisabilité de transformation de la Constitution ou bien d'une autre Constitution, se Leta, se yo menm k ka fè l. Se la seule manière de retourner à la souveraineté populaire ki pou pèmèt ke w gen aksè a konstitisyon an, paske pa bliye ke se yon vòt popilè ki te sanksyone konstitisyon an. Men, bon, kanmenm, tranzisyon an pa ka etènize l tou. Pa ka deside. Donk, ryen ke operasyon sa montre w pa gen mwayen gen eleksyon. Men tranzisyon an pa ka etènize l non pli, Syndic. E, alò, mwen panse, se poutèt sa m di ke, malerezman, a chak fwa n eseye antre yon tranzisyon, li pa mache. C'est pas une transition que nous avons là. C'est une succession de prises de pouvoir par des individus associés à d'autres ki kapte li, ki kenbe l nan men l, epi pou yo livre l ba des secteurs mafieux après. E, yon kesyon m t ap mande Syndic avan n fini, Godson, donk li preyokipe lespri m, fò m mande l, èske ou pa twouve l enkyetan ke gang ame yo ki nan de tèritwa diferan, ki gen enterè ki diferan, yo mete tèt yo ansanm epi moun ki aple a dirije peyi a, dirijan nou yo, politisyen yo, kad lidè nou, elit e politik yo pa ka met tèt yo ansanm pou sòti peyi a de marasa? Monchè, èske w konnen lè akò t ap nou t ap ekri akò a nan diskisyon n te ye yo, youn nan difikilte n te wè, se kòman ke moun, yo toujou di Ayisyen pa kab antann yo, kòman li kab difisil pou gen 9 moun pou al antann yo nan tèt Leta a. Et il se trouve que yo antann yo, tous les 9 antann yo, men yo pa antann yo dans le sens de faire du bien, yo antann yo dans le sens de faire du mal. Se sa k grav la. Paske e pa gen divizyon nan mitan yo non. Yo antann yo, yo te antann yo avèk mesye Conille pandan 7 mwa l te la a, jiskaske konfli a vin pete pou tout rezon ki parèt, e sou bagay, sou ego, sou pèsonalite, oubyen sa k bezwen pran plis pouvwa ke lòt, se sa k rive. Men yo te antann yo. Pa gen pwoblèm de divizyon nan mitan yo. Les 9 sont consolidaires de tout opération ke y ap fè a. Mentnan, si se te dans le sens de l'application de l'accord du 3 avril ke l te fè l, men nou pa t ap la non, nou t ap lwen. Pwogram w ap swiv la, se yon pwogram n ap Men pa kont, pou la kesyon des gangs ke w soulve a, pwoblèm ki rive, la kesyon des gangs, c'est une, yo gen yon reprezantasyon dans le pouvoir de toute façon. Paske atikilasyon ke yo genyen, tanzantan yo revòlte, paske ou menm tande gen youn ki di la, li te an obsèvasyon, men li wonp obsèvasyon l kounye a. E li p ap aksepte bagay la pase jan l ap pase a la. Donk, cela veut dire que sa k ap fèt la la jodi an tèm de vyolans, se li politik tou? Wi, non, sètènman, ou gen yon volè politik enpòtan ladan l. An deyò de la kesyon de kase ponyèt tout moun, de touye moun, de asasinen moun, men y a une fonction politique essentielle ladan l. Premyèman, kreye lapè, anpeche ke pèp ayisyen an batay pou l sòti nan maras ke li ye, nan difikilte ekonomik li ye a, afime libète l, afime souverènte l, e sa kòm misyon ke yo genyen. La dezyèm choz, Se pa se yo menm pou yo viv nan pa yo, se nan viv pran afè moun yo, touye moun yo ke yo viv. An deyò dèzot resous ke sètènman ke Leta ap ap ba yo de tout fason dan dè fraksyon, dan dè konbinezon ke yo gen avèk li. Donk se lan sa w ye. Donk sa vle di ke y a okin otonomi menm, e konplèt, gen yon bagay ki relativ avèk la fonksyon de Leta, la fonksyon de chèf anndan peyi a, e an menm tan lèzavantaj yo ka tire, e le mentyen de se sistèm d'effondrement du peuple haïtien, se yon konstriksyon ke li ye, ke y ap avanse, avanse jiskobou ladan. Nou kenbe w lontan. Nou kenbe l lontan vre wi. N ap prale Godson, m panse ou t ap mande li sa l konprann de atitid kominote entènasyonal la, paske yo te trè enplike yo wi pou mete ekip sa a. Efektivman, briyèvman, kòm gen lòt moun ki pou vini. M ap reponn, m ap reponn rapid, men pa gen pwoblèm non pou tan, men pa gen pwoblèm paske l enpòtan. Fò chak gen okazyon pou n eksplike, pou n wè si n ka konprann ansanm, l enpòtan. Men la kominote entènasyonal, li pa t vle akò 3 avril la. Paske sa yo te gen kòm pwojè pou 11 mas, se rapid rapid ba yo 9 moun, yon fwa yo gen 9 moun, dayè te gen 9 moun yo te gentan siyen yon papye e ke pa egzanp caricom te mande yo voye yon dokiman ba yo ki ta sanble yon avan pwojè dakò oubyen kòman yo pral fonksyone jisteman e yon mòd de fonksyonman konsèy la pou te voye ba yo pou te ratifye l. N'était-ce notre vigilance pou n te di l pa ka fèt konsa, fòk se yon akò k genyen, entènasyonal la t ap pase rapidman lè w ap fè enstalasyon yo. On a insisté pour avoir l'accord, ça a dû prendre un mois, e pandan un mois se pa de presyon ki genyen, kilè bagay sa ap fini, kilè l ap bon, yo pa t janm vle akò la. E an menm tan tou, la non publication de l'accord, lentènasyonal patikilyèman pa vle piblikasyon akò la. Ah bon? Poukisa? La kesyon d'avoir, wi, la kesyon d'avoir l'individu comme interlocuteur anndan peyi a, non pa lòganizasyon, non pa le corpus social comme force capable de négocier avèk entènasyonal la, blan pa vle l. Blan prefere pran yon endividi, li jwe sou sa sansibilite e se bezwen imedya de satisfaksyon. Li jwe sou yo nan menas pa isit, menas pa lòt bò, avantaj agoch, avantaj adwat, e l kopye l pou. pou l defann enterè pa l. Donk, nan entènasyonal la, li mennen yo la tou, nan fè yo refize pibliye akò la, e jodi a, li se twouve anbarase pa rapò a rezilta ke yo vin bay la. Se sa fè w wè yo plizoumwen ta ka pale, ta ka bese kò yo, men pa pati gwo. Yo antann yo sou le prensip ke ils peuvent continuer toujours, paske yo gen kontwòl yo. Ebyen, mèsi anpil Ted Syndic pou tan ou pase avèk nou e pou lekti ke ou pataje avèk nou. Nou espere ke moun k ap swiv nou sou rezo yo, lan live, etc. E sur les ondes tou, yo edifye e sètènman yo gen dot eleman pou yo kapab fè pwòp analiz pa yo. Mèsi anpil. Exactement. E ann pa lage, ann kontinye paske la concertation, le consensus, pa gen yon sektè ki ka sòti peyi a nan kriz sa pou kont li, fòk se yon miz an komen k fèt pou n sòti peyi a nan sa l ye a la. Fò n reziyen n, fò n antann nou fè. Sou Alter Radio, li fè 10 è. En direct d'Haïti. Alter Radio. Une autre idée de la radio. Enfòmasyon toutan. Enfòmasyon sou tout kesyon. Enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pòt nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Atansyon, danje inondasyon bridsoukou nan plizyè depatman peyi Dayiti yo. Mitan mwa novanm 2024 la, gwo kè kase a ap ogmante pi rèd nan mitan popilasyon an ki pa wè okenn dispozisyon otorite yo pran pou met bout nan laterè gang ak zam yo ki parèt alèz nan asasinen, dechèpiye ak boule kay san gade dèyè, sitou nan zòn metwopoliten Pòtoprens lan ak nan depatman Latibonit lan. Lapolis Nasyonal Dayiti a, fòs lame Dayiti yo ak fòs miltinasyonal lan parèt pa montre yo gen repondong pou fè fas kare ak laterè gang ak zam yo lajounen kou lannwit nan plizyè katye zòn metwopoliten Pòtoprens lan ak nan depatman Latibonit lan. Popilasyon nan tout katye zòn metwopoliten Pòtoprens lan sou gwo biskèt ak tansyon akòz jan yo wè gang ak zam yo ap vanse nan gran katye Solino a nan Pòtoprens ki t ap fè rezistans depi lane 2023. Fanmi yo ki krenn gang ak zam yo pa anvayi yo pi plis toujou nan kontinye fè masak, boule, kraze, brize, kontinye ap leve kouri san yo pa konnen ki kote yo prale anba menas laterè gang ak zam yo. Pifò zam gang kriminèl yo ap sèvi pou simen laterè nan rejyon Karayib yo,